Bonjou, bonswa la fami Ayiti Nouvèl. Ayiti Nouvèl antre lakay nou pou l vin enfòme nou tout sa k ap pase nan aktyalite peyi Dayiti. Nou di mèsi avèk tout ansyen fanatik nou yo. Nou di mèsi avèk tout ansyen abòne nou yo. E mèsi a ou menm ki se zanmi chanèl sa ki poko abòne a chanèl la. Nou konnen pandan n ap pale la, w ap tande videyo sa, w ap wè nesesite pou w antre nan fanmi sa, pou ede nou agrandi fanmi an. Pa bliye ede nou pataje videyo sou tout kontak ou. E sa ap ranje nou anpil, konsa fanmi an ap grandi de jou an jou. E nou tounen di w mèsi anpil ankò, paske aprè Bondye, se gras avèk ou menm ki fè nou sa nou ye jodi a, san ou menm nou pa t ap kapab sa nou ye a. Ebyen, kisa k ap pase nan aktyalite a pou jodi 6 fevriye a? Izo Vilaj de Dye, an palan de Matisan, gen an gwo operasyon k ap fèt malgre n konnen Izo gon sous ki di li an pwovens. Men gen gwo operasyon k ap fèt Matisan. Ebyen Izo gentan pèdi anpil dan. Anpil bandi Izo tonbe anba bal. Matisan bloke. Nou p ap kenbe w twòp. Nou pral pase w konpatriyòt nou ki pral esplike w tout sa k gen nan evolisyon Matisan antre Izo avèk lapolis la. Pèdi anpil, anpil, anpil sòlda e pa rete gran choz la. Pa rete gran choz pou Matisan ta libere, medam, mesye. Èske se yon bòn nouvèl? Nou pral pale sou sa, pi san konte malerezman, ebyen, nou gen yon ekstrè videyo la pou ou, medam, mesye. Mesye baz 400 Mawozo ki konn ap fè kidnaping, ki konn ap met dlo nan zye moun, ebyen, gen yon towo ki tonbe la. Misye sou, si pou nou ta tande, medam, mesye, jan misye ap kriye akoz ke asasine, akoz ke frè l mouri, ebyen, nou pral tande l talè konsa, pi san konte, malerezman, gen yon polisye ki tonbe, e, medam, mesye. Donk, an nou salye la, nou touswit, e jan nou di l, ebyen, Aktyalite an cho e nou pap janm sispann kontinye mande jistis pou prezidan Jovenel paske la nou deja ap pale pou le 6 la. 6 fevriye donk 7 la deja rive. Evidaman pli ta nou gen pou nou anonse yon trè bòn nouvèl medam mesye apati de 7 è nou pral ba w plis detay sou sa kote ke tout medya yo anpil nan medya ke w renmen yo ebyen nou pral kolabore pou nou fè yon emisyon spesyal pou 6 fevriye medam mesye ranje kò. E Lanol nou salye w frè pam, kòman w ye? Bonjou Jimmy, bonjou Salomon, bonjou tout oditè, oditris moun Afè Bon TV, ankò yn fwa nou kontan avèk ou nan lè sa e nap kontinye swete w bon wikenn, ankò yn fwa bon dimanch e presizeman ebyen jisteman anpil enfòmasyon nou pote pou ou nan edisyon sa ebyen kote ke medam mesye pami enfòmasyon nap gen pou nou devlope pou nou ebyen kote ke ebyen nan Matisan nan moman ke nap pale la nou ta kapab di E se trè bòn nouvèl paske Matisan se youn nan ra fwa lapolis arive penetre a lenteryè menm de Matisan. Nan moman ke n ap pale la, lapolis ki pwofite de sitiyasyon k ap devlope la antre bandi Gran Ravin nan e n ap pale Ti Lapli e Krisla, epi kote ke Krisla menm k ap pote boure sou Gran Ravin, men lapolis ki pwofite de sa pandan ke mesye yo men y ap goumen antre yo, e lapolis ki pwofite yo fè penetrasyon o nivo de Matisan e anndan Matisan nou kapab di, donk e nan moman n ap pale la Matisan li kòmanse la ebyen gon lòt e jisteman van k ap soufle ladan l kòmkwa nou kapab di dan pe de tan la Matisan kapab libere de la pa de bandi Izo e Kris e Ti Lapli nou kapab di e nou kapab di aprè e lanmò Kè Kolon nou konnen gwo chèf gang e dezyèm chèf ki te nan do Izo k t ap dirije Matisan e 4, ebyen nan moman n ap pale la, ebyen zòn sa a, e nou kapab di chèf gang Krisla li menm li penetre zòn nan, e li penetre egalman zòn Matisan 19, Matisan 15, Matisan 21, e nou kapab di lapolis tou ki ap frape, e nou kapab di medam mesye, ebyen nou kapab di dan pe de tan la a, Matisan li sou wout pou libere, e nou wè nan mwens ke 24 è tan, e le jou J de 7 fevriye k ap vini la, ki kapab gen gwo pote boure politik, pote boure popilè, men nou wè bandi yo la o nivo twazyèm sikonskripsyon an ki deklanche yon batay, men nou kapab di Matisan la ki sou wout pou l ta libere paske lapolis pou la premyè fwa aprè 7 mwa arive antre anndan gòj Matisan, lè m di anndan gòj Matisan, nou pale de zòn Vaval, zòn Matisan 17, e zòn jis Matisan 21 e nou wè cha blende ki arive antre nan zòn sa, donk nou kapab di kanmenm bravo a lapolis. Bravo Frantz Elbé, e nou kapab di medam mesye, ou menm k ap swiv nou la, nou kapab di Matisan, li sou wout pou libere, e pandan ke chèf gang Izo li an konvalesan, pandan ke chèf gang Izo ap pran swen, ebyen feblès bò kote sòlda l yo, ebyen bò kote deja plizyè sòlda tonbe, e an plizyè sòlda bò kote mesye Gran Ravin yo arive tonbe, e nou wè mesye baz pilòt yo ki ta sanse, ebyen jisteman vle mete pye yo nan batay la, ebyen y ap mache pran nèg Izo, y ap mache pran nèg Ti Lapli yo, e nou wè nèg sa yo ki gen yon konpòteman, ebyen ki ap tire sou machin, k ap kidnape moun, k ap detounen machin, ebyen nou kapab di, ebyen ta sanble nan moman ke n ap pale la, nèg yo, anpil ladan yo kòmanse bwè dlo bouch yo, anpil ladan yo kòmanse ap fè vwèl pou peyi san chapo, e nou kapab di, kanmenm, kanmenm, c'est une très bonne nouvelle, e wout nasyonal nimewo 2 a ki sou wout pou libere pa rapò a bandi ki te jisteman kenbe wout la an otaj, e nou konnen deja moun Jeremi, moun Okay, moun Gran Sid la, moun depatman Sidès kapab kòmanse pral rale yon houf pa rapò a jisteman nouvèl aktyalite sa a, e mesye Gran Ravin ak Izo yo, ebyen ki jisteman anpil ladan yo deja tonbe e nou kab di wout nasyonal nimewo 2 a, li pral rale yon souf pa rapò a mesye bandi sa yo di nou. Mesye, nou toujou di l fò nou bay kredi an. Fòk nou bay kredi an e jodi a la nou di w ke Matisan 19 ebyen mesye yo pran Matisan 19. Kiyès nou dwe felisite la? Èske se lapolis n ap felisite? Pou n onèt avèk ou, se pa lapolis ke nou ta dwe felisite, medam, mesye. Si gen yon moun pou n felisite la aktyèlman, kounya la, ebyen se mesye Chris yo, oke, Chris la. Se misye ki pran inisyativ lan, ki ase brav, ki ase kouraje pou avanse sou mesye Izo yo. Se pa vrèman lapolis, paske fò n bay verite a. Ou konnen, o pwendvi legal, yo bay lapolis kredi a, men se pa lapolis kòm tèl. Lapolis, efektivman, yo patisipe nan operasyon an. Men tout gwo manman operasyon an, se Kris la. E se baz e Pilat. Se de baz sa yo e ki ap atake mesye Izo yo la. Sa vle di ke se yon gè ki gen la, medam, mesye, nou te kapab di an 3 dimansyon. Ou gen lapolis anba ki ap frape Izo, ou gen mesye baz Pilat yo ki ap frape Izo, e ou gen Kris la anwo ki ap frape Izo. Se nan sa ke nou ye la kounya la. Evidaman, jan nou toujou di l, pa gen moun ki pral gen lapèn pou Izo. Pa gen moun ki pral gen lapèn pou Ti Lapli. Pa bliye, nou di w ke jisteman, baz Pilat, nou pale w de lapolis e nou pale w de Kris la. Men atansyon, trankilman, ebyen, y ap rive sou Ti Lapli. Y ap rive sou Ti Lapli, e kanmenm se yon bòn nouvèl, paske nou konn pwoblèm ki gen la avèk kesyon Matisan. E pèsonèlman, m konnen nan pami nou tout ki la, nou gen yon fanmi nou, nou gen yon zanmi nou, nou gen yon moun ke nou konnen ki viktim nan kesyon Matisan. Ou menm ki nan dyaspora, ou se youn nan viktim. Paske m konnen aktyèlman, nou an mwad fevriye, anpil nan nou pa t vle pase ivè an isi. Anpil nan nou te vle al pase ivè an Ayiti. Akoz de sa k ap pase Matisan, yo oblije pase l. Sa se yon lòt pwoblèm. Donk, kesyon Matisan, medam, mesye, nou di l, sa te dwe fini lontan deja. Donk, teknikman, moun pou n bay kredi an, n ap bay lapolis li, ou konnen, ou konnen. Men, n ap salye mesye yo ki pran inisyativ sa, paske sanbletil ke mesye Christo yo menm, yo pa vle nan kesyon kidnaping, men ase se ase. Wi, n ap vini avèk dosye sa, Lionel, pandan kèlke segond. An nou salye Salomon bò kote pa l tou, jan nou di l, ebyen, gen anpil aktyalite, medam, mesye, ou sou chanèl Moun Afè Bon TV, pandan, wi, koze, an nou kenbe koze nou. An nou pa bay twòp. Wi, frè m Salomon, nou salye w, kòman w ye? Bonjou Jimmy, bonjou Leonel, bonjou oditè, oditris, telespektatè, telespektatris chanèl Moun Afè Bon TV, n ap salye entènot yo e san oubliye n ap salye tout ayisyen k ap viv atravè mond lan, n ap swete nou bon dimanch, poukwa pa bòn semèn a tout moun. Nou pati frè m. Eben Jimmy nou pati jan Leonel sot anonse la lapolis de konsè avèk baz nou kapab di tibwa yo genlè di kopere ansanm la yo ap frape mesye Izo yo nou konnen Izo li menm ki deklare tèt li antanke yon chèf gang antanke yon chèf kidnapè nou sonje Ti Lapli pa bò kote pa l li menm nou sonje li menm li te di li menm li pa gen moun l ap kenbe nan plat eben nou wè E Krisla pa bò kote pa l, e selon Izo oubyen Ti Lapli, yo toujou ap di Krisla, li menm li se yon lòt chèf gang, yon lòt chèf kidnapè, selon sa yo konn ap di Jimmy nou wè, enben baz Tibwa, yo menm yo kòmanse ap frape kesyon Matisan pou yo pran de seri de zòn yo te pèdi lafwa dènyè la, enben yo kòmanse ap mache sou mesye Gran Ravin yo ak mesye Bisantnè yo, sa vle di batay la li relanse la. Men ou konn sa e bagay nou bagay sa, e nou di Dye mèsi, apre nou fin pase Matisan yè e nou kapab di, enben jodi a nou tande anpil bagay fèt, anpil lòbèy fèt, men nou wè ekip Krisla yo menm yo pèdi yon gwo sòlda menm jan lafwa dènyè e Izo te pèdi yon gwo sòlda ki se Kolòn, enben Krisla li menm pa bò kote pa l li pèdi yon gwo sòlda, men kesyon n ap poze tèt nou, Poukisa jèn gason de 23 zan, 24 an, 25 an e nan yon peyi e y ap viv, olye yo ta chache yon bagay pou yo fè, nou wè se zam yo kenbe, y ap goumen antre yo menm, e goumen antre yo menm pou fè kisa? Pou yo anpeche malere, malerèz respire, fonksyone, an menm tan tou y ap goumen antre yo menm a ki tit, a ki fen, nou pa konnen Jimmy, men nou wè anpil jèn gason e ki gen 18 an, 19 an, 20 an, 25 an, ki ta sipoze al aprann yon kou, ki ta aprann ale lekòl pwofesyonèl, al aprann yon opsyon pou wè kòman yo kapab fè kòb, pou yo kapab ede peyi a soti nan sa l ye a. Nou wè se batay y ap batay antre yo menm pou yo rekipere zòn, pou wè kòman, kiyès k ap kòmande zòn. Enben, nou kapab di nan moman n ap pale la Jimmy, kesyon Gran Ravin nan, kesyon Tibwa, kesyon Matisan, nou pa konn kilè sa ap libere Jimmy, men nou wè Lapolis yo menm nou wè nèg izo yo ap plenyen paske lapolis mete de konsè avèk e nèg krisla yo pou wè kòman kapab e frape mesye izo yo Jimmy men anpil kesyon nou konnen anpil moun ap kouri sou kesyon izo li menm ki ta frape mistikman avèk plizyè sòlda enben Jimmy nou konnen enben yo anpil enben batay la li kontinye ap fèt nan kesyon matisan men selon enfòmasyon ke nou te pataje e Leonel te pataje ansanm avèk nou Nèg Krisla yo kòmanse ap rekipere anpil teren menm jan avèk Larisi ki kòmanse ap rekipere anpil peyi ke l te pèdi nan Linyon Sovyetik, Leonel. Wi, pandan n ap pale de sa, medam, mesye, n ap raple w ke se pa senpleman mesye Matisan yo ki, n ap pale mesye Izo yo ki pran kou, men baz 400 Mawozo, ebyen, y ap pran kou la tout bon. Lionel, baz 400 Mawozo pèdi moun, yo pèdi anpil jèn gason, frè m. Fòk nou pale de sa egalman. Evidaman, Jimmy, nou prale o nivo Kwadèboukè, nou konnen gen 2 gwo jeyan baz gang k ap jisteman k ap toke kòn yo depi byen dè jou. Nou kapab di yon sitiyasyon ki gen resanblans avèk sa k ap pase Matisan. Men nou konnen sa k ap pase Kwadèboukè a, gen baz 400 Mawozo, li menm nou konnen baz sa ki gen yon batay entèn, ki gen yon goumen anndan li, kote ke baz chèf gang lan ki nan prizon se Yonyon, gen li an divizyon, li divize avèk Lanmò 100 jou, e sa ki vin koz gen sòlda ki fè direksyon Lanmò 100 jou, e gen sòlda tou ki te fidèl a Yonyon, e sa ki vin fè mesye yo ap goumen antre yo, ki vin diminye fòs yo, e de lotre kote nou genyen 4 ponyèt ki fè yon sèl avèk chen mechan k ap goumen kont baz 400 mawozo, sa ki vin jisteman ranfòse nèg ki ap goumen kont 400 mawozo yo. Nou kapab di sa ki vin koz 400 mawozo, non sèlman lapolis fizye anpil sòlda pou yo, arete anpil sòlda pou yo pandan dènye jou sa yo, byenke gen kèk inosan ki pase pami lafoul, men nou kapab di pandan dènye jou sa yo 400 mawozo ki menm ki ap pèdi plim, menm jan e nou wè Izo ap Ti Lapli ap pèdi plim, enben se konsa sitiyasyon ye. Men reyalite ki genyen an Ayiti medam mesye nan sa ki avèk gang e nou oblije esplike w. Alò e n ap envite w gade yon ti videyo pandan ke n ap pousuiv e elabore avèk enfòmasyon yo, men bon an atandan ke nou tounen. Donk, wi, nou di w ke mesye 400 mawozo yo, yo pèdi anpil sòlda. Medam, mesye, e n ap envite w tande ekstrè sa. E bon, m pa, petèt p ap moutre imaj lan, paske imaj lan gen twòp san, pi imaj lan vrèman two orib. E m konnen nou pral di, a monchè Jimmy, ou gen twòp kè sansib. Non, se pa mwen ki gen kè sansib. M pa ka gen kè sansib pou vòlè sa yo. Oh non. Se senpleman ou konnen kesyon rezo sosyo yo, e nou gen de, kòmsi gen seri de bagay nou pa ka pase ladan. Ou konprann? Se pa nou k pa vle. E si se pou nou menm, kriminèl sa yo tout te dwe pase deja. E ban nou pèmèt ou tande ekstrè sa, medam, mesye, ki fè la une, kote ke youn nan bandi sa yo, ki ap kriye tankou ti bebe, dèske yo manyen manb, yo manyen youn nan fanmi l yo. E medam, mesye, ranje kò nou pou nou ri. Ebyen, an nou tande ti ekstrè sa, e medam, mesye. Nou pati, e la. Mesye, men frè m nan, mesye. Men frè m nan, nèg yo touye a, mesye. Mesye, men frè m nan, mesye. Nèg yo vide bal sou mwen, kouwè kaka, men. Nèg yo pa panse, men. Nèg yo vide bal sou mwen san rete, men. Nèg yo m pa pè zen, men. Nèg yo m pa pè zen, nèg yo touye frè m nan, mesye. Kòche! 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 Oh! Oh, je! Oh! Men pye nèg yo kase! Men pye nèg yo kase, mesye! Men mwen jodi a, mesye! Men mwen! Men mwen jodi a, nèg yo met dlo nan je m, mesye! Men mwen jodi a, nèg yo met dlo nan je m, mesye! Men mwen, mesye! Men mwen, nèg yo met dlo nan je m, mesye! Nèg yo met dlo nan je m, mesye! Men mwen, mesye! Vwala, e medam, mesye, vwala, e n ap raple w ke mesye sa yo nou wè la, misye pèdi youn nan manm li yo, youn nan frè l yo, youn nan konfrè l yo. E nou menm, sensèman, nou toujou di, nou pa gen pou n gen pitye pou mesye sa yo. Se yo k ap fè seri de vye bagay sou fanm, en, fè kadejak sou pitit moun, kidnape moun, jodi a la dyaspora pa ka antre nan peyi l. Nou pa ka gen pitye pou moun sa yo, medam, mesye. M konnen nou gen kè sansib, men sa yo, non. Jodi a la, fòk li anfen santi doulè an. Doulè lè w pran, lè w kidnape yon malere, w ap mande l 100 000 dola, 200 000 dola. Kote malere ap jwenn 200 000 dola, 100 000 dola pou l bay? Pou tèt li, li pa posede l. Nou fin pran kòb la, apre sa nou fè vye bagay sou moun nan. Ebyen, jodi a la, nou kòmanse santi doulè a. Men li pa janm twò ta pou n chanje zouti. Mesye, kòmanse pran pèl nou, kòmanse pran pikwa nou. Paske vi bandi pa janm dire lontan. Nou wè nan yo nou k ap tonbe. Chanje metye. Ban m repase odyo an pou nou une fois de plus. Mesye, men frè m nan, mesye. Men frè m nan, nèg yo touye a, mesye. Mesye, men frè m nan, mesye. Nèg yo vide bal sou mwen kou kaka, men. Nèg yo m pa pè zen, men. Nèg yo vide bal sou mwen san rete, men. Nèg yo m pa pè zen, men. Nèg yo m pa pè zen, nèg yo touye frè m nan, mesye. Kòche! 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 Oh! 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 Men pye nèg yo kase! Men pye nèg yo kase, mesye! Men mwen jodi a, mesye! Men mwen! Men mwen jodi a, nèg yo met dlo nan je m, mesye! Men mwen jodi a, nèg yo met dlo nan je m, mesye! Men mwen, mesye! Men mwen, nèg yo met dlo nan je m, mesye! Nèg yo met dlo nan je m, mesye! Wi, nèg yo met dlo nan zye w, menm se chak jou w ap mete dlo nan zye malere, malerèz, viktim, inosan. E n ap fè, n ap goumen ant kesyon gang, nou pa gen pwoblèm ak sa, men sispann kidnape inosan. E wi, Lano, e misye pale ke se paske l pa pèse. Bon, e kòman nou dwe, kisa nou dwe konprann la? E Jimmy, e n ap di nou wè nèg isit, bandi, kòman ke kriminèl, nèg sa k ap tiye moun, e pandan y ap tiye moun, y ap rejwi, epi w ap gade etonamman w wè kòman ke lè yo kraze tèt youn nan yo, kòman ke nèg yo menm y ap kriye, w ap gade kòman yon kriminèl konsa ap kriye, ebyen se kòmsi ta di w, e yo goute bagay la, yo wè kòman l ye, ebyen w ap gade nèg la ap tiye moun, e lòske yo tiye yon moun pa l, li gen sansiblite, e se di gade kòman y ap kriye. Donk, nou kapab di Jimmy, e n ap fè yon ti, n ap fè yon ti deskripsyon de sitiyasyon bandi sa yo ann Ayiti. E nou konnen, depi nèg la pote zam ilegal, se bandi ke l ye. Men nou oblije esplike w, nou pa nan pati pri nou pou pèsonn. Men, lè w pale de 4, lè w pale de 400 mawozo, e sitou lè w pale de baz chen mechan, e gon pakèt nèg, gon pakèt moun ann Ayiti, pa rapò absans Leta, absans lapolis, Leta k pa jwe, ki pa prezan nan yon seri de zòn, ou konn jwenn de jèn gason ki jwenn oblije vin pran zam pou yo defann tèt yo, defann zòn yo, defann fanmi yo. E malerezman, ou konn jwenn moun sa yo, aprè, yo vin, e sosyete a yo vin oblije ap, jisteman, ap jije yo, ba yo de non, kòmsi se gang. Wi, se gang paske yo pote zam ilegal. Men souvan, se pa tout mesye ki gen zam ilegal k ap goumen, ki, sa vle di se vòlè yo ye, se kidnapè yo ye. Lè w pran yon moun tankou Chen Mechan, se yon moun, se yon zòn Kwadèmisyon, Damyen, se yon zòn ki te prèske abandone nèt. Lapolis pa t janm prezan, men ou jwenn mesye sa te oblije ap goumen, e finalman, ou jwenn gen de vòlè ki te konn ap fouye moun, e misye vin pran kontwòl zòn nan. Men jounen jodi a, se vre se yon gang li ye, pa rapò l gen zam ilegal. Men nèg sa yo, yo menm, daprè ankèt nou mennen, moun sa yo menm, yo ta, daprè popilasyon, yo pa konn fè kidnapin. Se menm jan tou, ou kapab di Krisla, gen anpil moun ki senpatizan ak Krisla, kòmkwa Krisla pa konn fè kidnapin. Se vre, depi moun nan gen zam nan men l, se bandi, se gang. Men si w ap eseye ankete nan zòn moun sa yo, w ap jwenn moun sa yo pa fè mal. Men ou jwenn, pou mesye Gran Ravin yo menm, lontan, te toujou gen, te toujou gen nèg a zam anndan Gran Ravin. E nou kapab di, pa rapò a absans Leta, mesye sa yo te vin jwe yon wòl, se yo menm k ap dirije zòn yo, e se menm, e arive de chèf gang Anèl ki vin lanse yon pawòl depi w ak zam ou pa ka soufri, ou pa sipoze soufri, ebyen nèg yo vin lage nan detounen kamyon machandiz, e fè kidnaping, e se de malè ou wè kounya la nèg yo, nèg yo pouri Matisan, moun pa ka pile Matisan, e arive de ou jwenn Izo li menm ki vin emèje aprè, jisteman aprè Anèl li menm li vin kite zòn nan, e Izo menm li san pitye se tiye moun, vòlè kamyon, vòlè, detounen kamyon machandiz, ebyen nèg sa yo se de moun lè w pran Izo, Ti Lapli, lè w pran menm jan ou di 400 mawozo, lanmò 100 jou, moun sa yo pa gen pitye se sèlman kidnaping, tiye moun, vòlè se sa sèlman yo fè. Men kontrèman a lè w pran moun tankou Krisla, lè w pran moun tankou Chen Mechan, lè w pran de moun nou konnen ki gen zam ilegal nan men yo men ki pa reyaji de fason negativ menm jan a lòt mesye yo, men nou oblije nou oblije esplike w reyalite a, men kanmenm n ap pèmèt ou gade videyo a e pou ke n kapab tounen avèk jisteman deskripsyon e zòn sa yo pa rapò a reyalite ki genyen. Wi, antouka la mauvaise réalité, hein, sa plis kon reyalite. E bon, n ap raple w ke jisteman, e Matisan prèske lib, Matisan prèske lib, sa vle di ke gen operasyon k ap fèt la, medam, mesye, yon moun ki, kòm nou tande gen moun toujou nan Matisan, n ap di mesye dam, e kite zòn nan, paske lè bal ap chante, pou pa, pou inosan pa tonbe. Men kòman sa, men kòman reyalite an ye apeprè, medam, mesye. Bandi a bandi ap goumen, yo voye cha, yo voye cha. Zam nan atè a. Sa fè 2 cha ki vin pran nèg ki la yo. Men cha, men cha. Vwala, se yon fason pou nou di w, medam, mesye, lè w ap gade cha blende yo, e se pa ti cha blende, hein, se seri de cha blende ki debake nan vilaj, e akonpanye de mesye, e bon, nou pale de baz Pilat, pi san konte e mesye Kris yo. Donk, evidaman, jan nou di, se yon triyo, yon tiktakto e alega de mesye Izo yo, anpil ladan yo tonbe, medam, mesye, jan nou kapab wè l lan. E pou lenstan, n ap raple w ke wi, anpil ladan yo tonbe, men nou te gentan ba w enfo sa, Izo pa Matisan. Ok? Pa okipe moun k ap vin di w fè kanaval, grimas, gen bagay ki te filme depi avan. Sou YouTube lan, yon moun ou gen dwa pwograme yon videyo pou w di l ap pase tèl jou, tèl jou. Ok? Men se pa bagay kounye a, pa okipe l. E, wi, Salomon, an nou avanse, men malerezman, gen yon polisye ki tonbe tou. Efektivman vre Jimmy, nou kapab di nan zòn Boudon la, ebyen aswè a la gen 2 jèn gason ki ta rive mouri nan zòn Boudon. Ebyen yo ta idantifye gen youn ladan yo se ta yon 22 zièm pwomosyon ki ta rive tonbe. Nou wè e nou konnen e aprè sa ankò genyen yon polisye ki ta rive tonbe nan echanj de tir avèk bandi 400 Mawozo. Sa vle di nou wè bandi 400 Mawozo yo kontinye ap frape, men nou wè aswè a la apre fiziyad ki sot fèt nou kapab di nan zòn Kanapevè, ebyen nou kapab di gen yon lòt fiziyad ankò ki fèt, se nan zòn Boudon, gen 2 jèn gason ki arive viktim ladan yo, pami yo, yo pale de yon polisye 22 zièm pwomosyon, sa vle di ensekirite a li kontinye ap vale teren epi nou wè bandi yo menm, a chak fwa yo tonbe ou wè lòt la ap kriye, ap rele anmwey, kòmsi l pèdi yon frè li mete dlo nan zye l, men yo pa wè yo menm ki kontinye ap fè anpil paran kontinye ap kriye, oditè, oditris chanèl moun afè bon TV. Wi, nou gen foto polisye an k tonbe a, men pa respè pou polisye an, pa respè pou travay ke lap fè a medam mesye m panse ke li pa jis nou di ke polisye a tonbe pou nap moutre foto l men se senpleman se regretab wi gen operasyon kap mennen men se sa ki malerezman ki batay lan se youn nan rezon ki fè ke nou di nou menm n ap toujou kanpe bò kote lapolis, malgre ke ou gen ta di gen anpil ladan yo ki pa bon, nou kapab ba yo tout tit ke nou kapab bay, men lesansyèl, se sa k reyalite an, la mauvaise réalité, malerezman. E wi, an nou avanse avèk sa, medam, mesye, jan nou te gentan di l nan entwodiksyon an, e n ap raple w ke Izo, misye pa, efektivman, li pa Matisan, e mistikman, Salomon, yo frape manb li, men gen moun k ap di sa fè l pa tou mouri l fini, paske misye pa itil anyen a sosyete an la. Bon, efektivman vre, Jimmy, nou kapab di anpil rimè t ap kouri pa rapò avèk Izo, ki ta kite Matisan, ki ta ale nan yon lòt depatman pou al pran, ann di, swen mistikman. Men, Jimmy, nou wè, baz yo kontinye ap goumen. Men an menm tan tou, Jimmy, nou konnen yon dimanch, nou konnen yon 6 konsa, kote dè mèsenè t ap prepare yo avèk dè Ayisyen, anpil konplotè. Ban m yon segonn, eskize m, Salomon. E mwen pase yon premye videyo pou nou, medam, mesye. Nou sot wè premye videyo an. Dezyèm videyo an, li pi rèd. E m pa ka montre dezyèm videyo an. Paske sa, oh Letènèl, si nou ta wè videyo sa, jèn gason ki tonbe, e nou p ap moutre imaj yo non, men m kapab fè nou omwen tande son an, medam, mesye, bagay terib nèt. Jèn gason, m pa konn si, la m pa ka, m pa, m poko ka, m pa kapab di w èske, nan ki baz ki tonbe konsa. Men se yon ekip mesye gang yo. Anpil ladan yo k tonbe la, ki kouche len sou lòt. Ban nou petèt fè moun yo tande odyo an Salomon, epi pa la swit n ap avanse avèk enfo yo, petèt nou kapab tande l. Wi cheri. Bon jan bagay la ye a e ti chou e taba. Taba e bò zòn anbasad. Zòn taba tout ye. Enben depi wè sa se nèg vitelòm yo. Tèt chaje. Ay men kòman men kòman lavi jèn gason ye wi. Bagay la pa dous menm non. Yo anpile la. Map. Bagay mesye. Ebyen se sòlda yo wi batay yap batay, batay. Tèt chaje. Map kalkile, map eseye kalkile 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 jèn gason, map gade yo de do konsa, m pa kwè sa depase 25 an. M pa kwè yo gen plis ke 25 an. M pa kwè. Yap batay. Poukisa nap batay la, medam, mesye? Mesye, Pou ki rezon nap batay la? Pou ki rezon nap batay la? Ayiti poko poko ofisyèlman an gè avèk la Repiblik Dominikèn e oliga sa yo kap kraze peyi an maten midi swa, kap voye minisyon, fo dyaspora sa yo ki gentan kouri pran viza, ki gentan kouri al kache Ozetazini, yo toujou la, mesye, kont kiyès nap batay la? Kont kiyès nap batay medam mesye? Fòk nou ta wè videyo an. Se paske li gen twòp san ladan jan nou di nou pa kapab moutre w li medam mesye se domaj. Mesye fò nou kòmanse pran konsyans kont kiyès nap batay la? Avèk kiyès nap batay la? Banm repase odyo a. Wi cheri. Bon jan bagay la ye a e ti chou e taba. Taba e bò zòn anbasad. Zòn taba tout ye. Enben depi wè sa se nèg vitelòm yo. Tèt chaje. Ay men kòman men kòman lavi jèn gason ye wi. Bagay la pa dous menm non. Yo anpile la. Men bagay. Vwala e wi Salomon nap oblije avanse epi nap di nou sa tou medam mesye nou menm tou fòk nou sispann tou lè map pale nou de sa fò nou sispann ap mandem voye video sa yo pou nou yo apèn fin voye video yo pou nou lèm gade m wè video sa ap sikile sou Facebook e nou konnen Facebook se yon bagay ki trè popilè lè nou ap fè sa nap fè movèz pwomosyon pou peyi Dayiti fò nou pa fè sa. Videyo sa yo pa nesesè, lè w gade ou wè sou paj moun nan, ou wè ou wè sa k te pase Ayiti an la, ou wè ou wè ou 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 wè l ap trennen sou Facebook. Deja tout moun sa yo pa vle wè nou, tout nasyon sa yo pa vle wè nou, nou menm n ap lage vye imaj. Gen seri de bagay ki dwe rete ant nou menm. Patizan, an nou ale frè m. Ebyen Jimmy nou kapab di, ebyen nou kapab di apre videyo sa anpil moun ap di sa kap pase Ayiti nan kesyon ensekirite e nan kesyon bandi tou kap viktim e nou wè gen yon bandi ki tonbe lòt la menm li tonbe kriye li pèdi yon frèl se kòmkwa yo mete dlo nan zyel men li pa janm wè chak jou pase yo kontinye ap mete dlo nan zye malere malerèz. Men Jimmy pandan nap pale de sa tou nou konnen e jou ap rapwoche yon 6 konsa nou kapab pale nan yon 6 konsa nou konnen 2 mèsenè etranje melanje avèk 2 ayisyen e dè politisyen, dè nèg ki te nan sektè prive, enben, nan yon sirkonstans depi granm maten yo t ap prepare pou wè kòman yo te pral asasine prezidan Jovenel Moïse nan lannwit 6 rive 7 jiyè, kote nou pral antre nan setyèm mwa, setyèm jou, Jimmy, enben, nou pral fè tout sa nou konnen pou nou wè kòman nou kapab rasanble, mobilize devan Nasyonzini, men nou konnen ann Ayiti gen anpil kè sote k ap prepare la, èske kisa k pral fèt disi lendi k ap vini la, e Jimmy, pa rapò avèk 7 fevriye, nou konnen se yon dat, nou wè menm lekòl yo oblije anonse k ap fèmen nan jou sa Jimmy, men nou anpil moun rete sou sispens, menm lè nou konnen Ariel Henry e nou konnen se yon enkilpe nan kesyon asasina prezidan Jovenel Moïse la, men anpil moun ap di yo pa bezwen Ariel nan tèt peyi a paske Ariel li menm li pa kapab rete la. Ale devan Nasyonzini pou n fè kisa? Nou pral mande jistis pou prezidan Jovenel Moïse, nou pral mande yon komisyon dankèt entènasyonal, e an menm tan tou nou pral mande pou Nasyonzini pale avèk madam Lalime pou yo mande pou yo tire twit ki te mete Ariel Henry la pou wè kòman yo kapab ranplase l pa yon lòt pèsonalite anndan peyi a ki pa genyen de dout sou li, enben pou kapab nan kèlke jou ankò, kèlke mwa ankò pou òganize eleksyon avèk referandòm anndan peyi a. Men anpil moun nan dyaspora yo di yo pa nan kesyon akò Montana, ni akò 11 septanm, ni akò 18 a, ni akò ki te mete Ariel Henry a, ni akò Pen, men yo bezwen yon moun ki pa gen gwo dout sou li, ki pa gen dout sou li menm, pou kapab vini pran tèt peyi a an tèm de prezidan pwovizwa pou òganize yon eleksyon pandan 6 mwa k ap vini la yo Jimmy pou ranplase ann di prezidan Jovenel Moïse, oditè, oditris chanèl Moun Afè Bon TV. Wi, e an nou avanse Lionel, e jan nou di l, sitiyasyon an li orib, nou oblije lage l konsa medam mesye, men kanmenm pou moun ki konn abitye pase Matisan yo, e se si sèten se yon kè kontan li ye pou yo, paske la omwen yo prèske, nou, Matisan prèske lib, e sa se yon ekselant nouvèl li ye kanmenm, E m panse fòk yo kontinye konsa pou pa kite bandi sa yo reprann pye e pou yo pa kite bandi sa yo al chèche bakòp. E sa enpòtan e Lanol. Evidaman, Jimmy, nou wè nan kad, ebyen, aktyalite a nan Matisan, ebyen, kote ke jisteman, mesye ki konn okipe wout nasyonal nimewo 2 a, ki konn ap fè krim, tiye moun, kidnape moun, e menm polisye pa epanye, e kòm moun ki viktim anba men mesye sa yo, nou wè, ebyen, van an vire nan moman ke n ap pale la, nan moman ke n ap pale la pou mesye yo, ebyen, kote ke lapolis ta fè yon desant de lye nan zòn nan, e nou kapab di lapolis ki pwofite moman kote ke mesye yo ap batay antre yo, men nou konnen mesye Ti Lapli yo menm ki te trè pwisan, ki te okipe Matisan, e lè yo te konn kidnape moun, te konn moute Gran Ravin avè l, men depi byen lè tan, piske yo fè, yo mete syèj yo nan Matisan, ebyen yo jisteman mete anpil otaj nan Matisan, nou kapab di, ebyen nan moman ke n ap pale la, e lapolis, nou t ap gade nan videyo a kòman ke lapolis yo bèl e byen prezan o nivo Matisan 17, jan ke nou t ap gade nan videyo a, Jimmy, oswa ou kab pèmèt moun yo gade videyo a, e pandan ke n ap elabore sou sa, nou kapab di sa kanmenm ki pote yon espwa, e menm si se an prelid de 7 fevriye, fòk nou di tou, di kote politik, kanmenm, gouvènman an pa sa benefisye de sa kanmenm pa rapò a batay ki gen la, pa rapò, moun, si moun ta pran lari pou al rele aba Ariel kanmenm, sa kanmenm li pwofitab a Ariel, men nou kapab di kanmenm, moun nan gran sid la, anviwon 4 depatman pou n pa di 5 depatman ap koupe e si Matisan li menm li ta rive libere e nou konnen moun Kafou, moun ki nan sant debèjeman, moun ki nan sant espòtif Kafou a enben se 2 men anlè y ap mete pou yo di Bondye mèsi pa rapò enben peripesi ke y ap travèse depi byen dè tan e nou konnen e kanmenm e nan kad dosye Matisan ki te reprezante yon defi pou lapolis depi dè mwa e depi plis ke 6 mwa lapolis pa t kab jere sa men nou wè batay ki deklannche e nou konnen tou. Sa konn yon estrateji dans tous les dans tous les pays du monde sa konn yon estrateji lapolis kote ke lapolis konn gen yon gwoup de gang ki reprezante yon defi pou li men fè fè youn detwi lòt gang an goumen ak gang sa konn kanmenm pwofitab menm si aprè lapolis konn kòman pral jere sa aprè men kanmenm nou panse sa k ap pase nan Matisan la pa rapò e mesye Christelle yo k ap afwonte mesye Gran Ravin yo e nou wè nan kad enfòmasyon ki rive jwenn nou di mesye Christelle yo menm gen gaz yo voye anvayi e fè moun yo sou, fè mesye Ti Lapli yo sou. Donk se pou nou di ke mesye yo parèt trè pwisan fas a mesye Gran Ravin yo e nou kapab di o nivo zòn, e nou kapab di zòn abitasyon Leclerc, zòn jisteman bò Palmera, zòn sa yo deja, yo deja jisteman rekipere pa mesye Krisla yo. E nou konnen mesye sa yo tou ki pa konn tire sou lapolis, ki pa konn tiye lapolis, daprè sa moun di, e ki pa konn fè detounman kamyon machandiz, daprè sa moun di, daprè temwanyaj, se pa nou menm k ap fè enfòmasyon, men nou kapab di kanmenm, Matisan ki sou wout libere, e lapolis, n ap felisite lapolis kanmenm, e nou wè ki fè desann de lye nan zòn nan, e jan ke nou t ap gade nan videyo cha blende a ki antre anndan Matisan 17, kanmenm, se yon trè bon, men Jimmy nou pa gen, nou pa gen, e nou pa gen sansibilize n ap pran okenn bandi, byen ke nou wè bandi ki tonbe, jèn gason, kadav jèn gason ki fè mikalaw, e tanto Matisan, tanto Kwadèboukè, kadav jèn gason ki fè mikalaw, se byen malere. Moun sa yo te ka itil peyi a nan lòt domèn san ke yo pa t oblije antre nan gang, men nou konnen Leta ki jwe yon wòl, Leta ki jisteman pa fè travay li, sektè prive, nou jwenn yon sektè prive tou ki kwè nan bay ti jèn zam, e nou panse ke nou wè nou Ayiti, peyi Dayiti nou sou wout la yon lè pou jèn gason vin trè ra, paske twòp jèn gason ap tonbe, vire tounen tande moun ap mouri e jèn gason sa yo ki nan gang, ebyen finalman nou wè se kantite jèn gason ki gen nan peyi k ap diminye, mezanmi. Genlè sa labib te di a, genlè se vre, e nan dènye jou sa yo, jèn gason ap monte yon pye bwa, 5, 6 fanm ap di l desann, pèmèt mwen di ou m se madanm ou sèlman, e nou wè labib te pwofetize sou sa, men nou pa konprann, jèn gason k ap mouri nan gè, jèn gason k ap mouri nan kad batay gang a gang, e nou kapab di bagay sa ki vrèman atriste nou, donk nou swete ke, e jisteman, e peyi a, li retwouve yon, li retwouve ray devlopman li pou ke moun sispann mouri, men kanta moun sa k ap kidnape moun, k ap vyole fanm, tiye moun, kidnape moun, mande 2, 300 mil dola ameriken, kòb ou menm ki fè, ou menm ki fè 40, 50 an ap travay ou pa ka janm manyen, e se kòb sa mesye yo ap mande, e lepi souvan w ap mande, èske mesye yo pa gen de moun ki alatèt yo, ebyen k ap fè, e k ap, èske yo ka konte kòb sa vre, e. An reyalite, mesye yo pa ka konte 2, 3, 4, 500 mil dola. Sa pou yo fè ak kòb sa yo? Donk, nou panse ke kanmenm, fòk genyen, fòk genyen, Jimmy, fòk genyen lajistis, fòk lajistis pran dosye a an men. E m panse ke li enpòtan jounen jodi a la a, lè mesye yo menm yo, yo deranje, lè anpil ladan yo ap mouri pou nou pa pote sansiblite pou yo, paske lè yo konn ap tiye moun nan Matisan, tiye moun nan Kwadèboukè, kidnape moun, m panse ke yo konn fè l san okenn pitye, san yo pa gen pitye pou pèsonn. E jounen jodi a la a, Li lè li tan, paske Bib la di, sa w fè se li ou wè, sa w seme se li w ap rekòlte. Donk nou panse ke, e menm Bib la di w ankò di ni, li gen pou l fè mechan detwi mechan. Donk n ap swiv kisa k pral genyen, kisa k ap genyen atravè reyalite sa a, e nou konnen 7 fevriye k ap vini la a. Nou nan mwens ke, mwen de 24 è e n ap nan 7 fevriye, E nou konnen e ap gen yon reyalite kote ke gen de previzyon ki fèt kote ke moun ta sipoze pran lari pou al rele aba Ariel. Men, rele aba Ariel, kisa sa pral chanje? Ariel demisyone. Nou konnen tout pèp ayisyen, tout dyaspora di pou n fini, se Claude Joseph yo mande. Depi se pa Claude Joseph k ap vin ranplase Ariel, donk nou panse ke fòk nou poze tèt nou anpil kesyon pa rapò nèg senatè akò Montana yo ki gen pou vin la. E pandan n ap pale de sa, e medam mesye, e n ap raple w ke nou gen kèk moun ke nou pale. Nou konnen gen plizyè moun jis ankò mentnan ki nan sant spòtif Kafou an. E podyab malere sa yo, ebyen jiska mentnan y ap fè efò pou wè gen moun ki fè manje, gen moun ki fè manje lakay yo pandan jodi wikenn nan la, pandan wikenn nan la. E y ap wè si yo te kapab omwen fè, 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 fè keseswa spageti, fè diri, pote pou moun yo. Akoz de kesyon mesye Matisan sa yo, moun yo pa kapab, pa menm kapab travèse pou al pot manje a non, akoz de kriminèl sa yo. Donk, mesye sa yo fè twòp e ase se ase. Pandan n ap pale de sa, nou pral kite dosye sa kèlke segonn, medam, mesye, e nou pral pèmèt ou tande yon lòt odyo ankò, men sa, sèt fwa si, se nan yon lòt rejis. Se ki sa? Ebyen, kesyon aksidan de la wout. Lè w wè mesye sa yo bwè kleren konsa, lè w wè yo sou konsa, e y ap kondwi, yo pa mete kas, ebyen anpil ladan yo ap viktim. Gen yon videyo k vin jwenn mwen la ankò, medam mesye, bon videyo sa m panse, m panse se te lòt bagay, m panse se te bandi k touye l, non, se aksidan moto, e misye pa rete anyen nan kò l. E ban mwen omwen fè nou tande odyo an, paske la ankò la, twòp san nan videyo an m pa ka montre nou l. Misye mouri mesye. Misye mouri mesye. Nèg vye bou, nèg vye bou. Ah nèg la mouri, nèg vye bou apa. Misye mouri apa. Shit man. Misye mouri monchè. Mesye nou ka al lopital ak nèg sa yo. Bon, M pral eseye moutre nou yon ti pati nan videyo an tou piti. E w ap tande mesye yo k ap di w misye mouri. Kòmsi lanmò a vin tèlman pa itil anyen pou yo. Mesye yo tèlman pa gen ankenn sansibilite. W ap wè moun nan mouri, yo pran l tankou ta di yon vye bout sak. Y ap lanse l, voye l atè a. Ou konprann? M pral eseye wè si m kapab jwenn yon ti pati pou nou wè, medam mesye. M ap eseye wè, men li p ap fasil. Misye mouri mesye. Misye mouri mesye. Ah nèg la mouri, nèg Vyebou apa. Misye mouri apa. Shit man. Misye mouri monchè. Mesye nou ka al lopital ak nèg sa yo. Vwala, yo 2, ok. Youn mouri, daprè sa ke nou aprann, pi lòt la menm blese. E wi, bon mezanmi, men reyalite an. E nou pral repase ti odyo sa, paske la, genlè se sou demand jeneral. Sitwayen sa k ap kriye paske yo chaje. Bon, nou repran ekstrè videyo sa pou ou. Premye videyo ke nou te pase an, sitwayen k ap kriye. Medam, mesye, sa n ap di l, n ap di l, n ap di l nou gen, nou konpati ak li. M pa kwè sa. Ann tande sa. Men mwen jodi a nèg yo met dlo nan je m. Men mwen mesye, men mwen nèg yo met dlo nan je m mesye. Nèg yo met dlo nan je m mesye. Men mwen mesye. Mesye men frè m nan mesye. Men frè m nan nèg yo touye a mesye. Mesye men frè m nan mesye. Nèg yo vide bal sou mwen. Kouwè kaka menn. Nèg yo m pa mesye menn. Nèg yo vide bal sou mwen san rete menn. Nèg yo m pa mesye menn. Nèg yo m pa mesye. Nèg yo touye frè m nan mesye. Koche! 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 Oh! Oh shit! Oh! Men pye nèg yo kase! Men pye nèg yo kase mesye! Men mwen jodi a mesye! Men mwen jodi a nèg yo met dlo nan je mesye! Men mwen jodi a nèg yo met dlo nan je mesye! Men mwen mesye! Men mwen nèg yo met dlo nan je mesye! Nèg yo met dlo nan je mesye! Men mwen mesye! Vwala, e bon, tande, gon bagay misye di la ki enpòtan. Misye di li menm li pa pèse. Li pa pèse, sa vle di ke e misye mistikman, e misye al wè seri de moun ki pèmèt ke li pa pèse. Sa, e Lanol, m panse nou ka fè yon ti touche tou sa, pi toutalè, e touswit, e pa la swit n ap pran Salomon, kote ke sitwayen an di ke li menm li pa pèse, e se rezon sa ki fè ke yo atake konfrè l la. Donk, e kisa nou dwe konprann la, e medam, mesye, lè nou pale de fenomèn espirityèlman, pou pa di de sèten, yon branch nan vodou an, e ki mesye ougan sa yo ki ap bay nèg sa yo pwoteksyon, gade jodi a la nou di w ti la, e nou di w Izo, ebyen misye malad grav, se yo menm, se yon prèt vodou ki ap pwoteje l la, ki ap ba l pwoteksyon pou wè si l te kapab geri. E opinyon pa w sou sa, avan ke nou pran Salomon, e frè pa m. E Jimmy, m ap fè le pwen sou e jisteman e aktyalite sa, nou konnen reyalite sa an Ayiti. Malerezman, nou wè, eben, mesye vodouyizan yo ki rele tèt yo, e souvan yo bay tèt yo e adjektif moun k ap pwomote lakilti. E nou wè gen anpil mal k ap fèt nan sektè sa, notamman e mesye ki nan sòsèlri, e nou wè e mesye a di li menm li pa pran bal, li pa pèse, e se frè l la ki pèse. E nou wè e fenomèn vodou a, e nou te kapab itilize l de fason pozitiv, li te kapab ede nou a devlopman peyi a, men nou wè se pa sa ki fèt. Lè nou di l ede nou a peyi a, kòman? Menm jan e mesye Gran Ravin la frape, mesye e Izo frape pa, nou pale de Jacky Décide, konpayi Jacky Décide, yon kidnapin ke yo fè finalman, enben, chanpwèl zobop debake sou yo, genyen ki mouri, genyen ki an konvalesans, finalman yo t al kay ougan, ougan an te mande 20 mil dola pou chak grenn, pou l ta geri chak grenn. Men sa se te yon bon bagay. Donk si leta t ap fè yon bon bagay, kòman li te ka itilize mesye ki rele tèt yo vodouyizan, paske yo bay tèt yo plizyè non, e nou te ka itilize sa de fason pozitif. Men nou wè, nan menm vodou sa toujou, nan menm sòsèlri sa toujou, genyen bandi ki al kay yon ougan, ki al fè yo ba l yon rezon, yon pwen, e kote ke lè lapolis ap tire sou li pou l pa pran nan bal. Men se sa ki pi grav la, se sa k ap pi detwi, ki plis detwi peyi a. E jenn gason konn pa gen okenn enkyetid rantre nan gang, piske l konnen lè l rive nan gang nan, Li pral kay ongan, y ap fè yon rezon pou li, y ap ba l bon grenn bal, jan yo konn fè l la, menm si y ap tire sou li, e menm genyen nan yo gen pwen disparèt. Men nou konnen finalman, yo konn arive tonbe kanmenm, menm jan Odma te gen pwen pou l pa t pran nan bal, men finalman l tonbe kanmenm, menm jan plizyè lòt, menm jan Anèl Jozèf. Bon jou p ap pou ou kanmenm, men anpil ladan yo fè anpil krim avan ke yo resi mouri. Donk nou panse ke mesye ki rele tèt yo ougan yo, se Ayisyen nou ye, E m panse ke gon retwospeksyon pou n ta fè, fò gon rezonman pou n ta fè. Lè yon moun vin devan w, li pa militè, li pa polisye, li bezwen rezon pou l ka pa pran nan katouch, m panse ke fòk ougan yo, fòk ta gon konsyantizasyon nasyonal ki pou ta pran nan sektè vodou a. Mete di mi, fòk mwen di w, gen moun ki di se vodouyizan, gen moun ki di gen diferans antre vodou e domèn mistik la, genyen ki gen ougan ki achte dyab, men tout se dyab, mwen tout se dyab. Paske gen de fòs, il y a la force positive et la force négative, gen Bondye, gen Satan, gen moun ki di relijyon se blan ki pote sa ban nou, mwen m pa nan relijyon, men kanmenm nou konnen gen Bondye epi gen Satan. Depi w pa nan Bondye se nan Satan w ye, e Satan se tout lòt anchènman alkolik, kit ou rele l vodouyizan, kit ou gen moun ki di vodou a li menm yo pa fè mal, yo pa tiye moun, men kisa l ye? Èske se Bondye l ap sèvi? Men nou konnen, nan yon moun ki al legliz, yon moun k ap sèvi Bondye, gen yon bib ki trase yon seri de prensip ou sipoze swiv, menm jan bib la di gen, nan bib la gen 10 kòmandman ki di ou pa sipoze tiye, ou pa sipoze vòlè, ou pa sipoze pran madanm pwochen, ou pa sipoze fè manti. Tout se son de prensip ke ou sipoze, les 10 kòmandman ou sipoze gade. Men nan sektè vodou a, èske gen yon prensip ki trase? Èske gen yon lwa ki di men sa w dwe fè, men sa w pa dwe fè? Non. Tout moun fè sa yo vle. Tout moun fè sa yo vle. M panse ke mesye ki rele tèt yo vodouyizan an, gon jan, gon sa pou nou fè, gon bagay, gon bagay osi, fò nou bay verite an, medam, mesye. La, nou di ke jisteman nan ka Izo, Ebyen, misye, sanble-t-il ke l frape mistikman, pi se yon prèt vodou ki ap ba l swen. Men ann mwen pi ou menm, èske ougan sa gen chwa, medam, mesye? Fò n eseye konprann bagay yo, wi. Lè w gade Izo debake, misye petèt malad, men lè w gade apeprè 20 nèg, 30 nèg, 50 nèg, loudman ame, vin kot ougan. Podyab malere a, èske l kapab di mesye sa yo non? Sa a, se kòmsi sa se yon moun yo fòse, ou konprann, sa se yon lòt dosye, men se yon fason pou m di w ke nan dosye Izo an, m pa kwè ke misye rive konsa konsa san ke l pa menase prèt vodou sa. Paske nou pale de sa, poukisa ougan sa pa tou touye l? Yo pale de sa, men gen bagay nou pa konnen. Men brèf, an nou kite sa kèlke segonn. Wi, m ap bay Salomon, m ap bay Salomon, m ap bay Salomon pou m fini. Ou mande èske ougan an gen chwa? Wi, ougan an gen chwa. Ougan an menm jan l gen kapasite pou l geri mesye yo, li gen kapasite, li gen posiblite tou pou l fè yon jan a mesye yo, pou l fè yo pèdi bon sans yo, pou l fè yo pèdi nanm, bon nanm yo, pou yo delala. Li ka fè sa tou. Donk si ougan an te vle, donk m panse ke lè moun sa yo vin devan w, ou konnen kisa mesye sa yo fè nan Matisan, kisa yo fè Vilaj de Dye, ki dat y ap touye moun, kidnape moun. Non men, lè 20 nèg, 40 nèg, 50 nèg ak zam bò tèt li, èske l kapab? Paske pa bliye mwen, m ap eseye konprann, m ap eseye mete m nan mitan, ou konprann? Yon fason pou m di w ke podyab, menm lè w te yon ougan, 10 nèg, 50 nèg loudman ame pwente zam sou ou. E antouka, antouka, pa gen jwèt non la, frè m. Wi. Antouka, misye te ka di l pa ka, misye te ka fè yon jan, pa fè anyen pou nèg yo, pou nèg yo retabli, te gen fason l te ka fè. Men, kòm se ougan ki te ba yo pwen pou fè yo pa pran nan bal, n ap remèt a Salomon, Salomon kapab pote yon ekilib pou nou. Ou konnen Salomon li menm se yon vodouyizan ke l ye, nou p ap chite sou Salomon, Salomon, welcome Salomon. Vwala, e bon, an nou mande, paske ou konnen, pa bliye ke nou pa la pou nou jije, kritike, n ap eseye konprann, medam, mesye, se konprann n ap eseye konprann. E wi, Salomon, e pote yon ti limyè pou nou nan kad yon, ann di yon ougan, e ke Izo avèk baz li yo ta debake e lakay li, rale zam sou li, kisa k ta fè ke ougan sa aksepte ou pa? E frè pa m, pote konesans sa pou nou. Pafwa, Jimmy, nan kesyon e tout sa k fè byen li fè mal, dlo bay lavi, dlo detwi lavi. An menm tan tou, kouto a ou wè w ap sèvi avè l la, li kapab sove w, w ap bezwen l, men konsa tou kouto a, li detwi moun. Se sa fè yo pale de 4 eleman, tout eleman yo, yo pwoteje, men an menm tan tou, yo detwi. Kisa vin gen? Pa bliye nan Oze 4 vèsè 6, yo menm pale kòman e de seri de moun ki pral la pou ta ede pou pèp Bondye a, yo pral endwi pèp Bondye a nan erè. Tout kote ki gen byen genyen mal ladan. Mentnan, e kisa vin genyen nan sans sa? Gen anpil nèg, Jimmy, e sa m t ap pale sa e dans les coulisses avèk Leonel, gen moun ki ginen, gen moun ki yo menm se avèk dyab yo sèvi. E moun sa mwen di a, anpil moun konnen l. Anpil moun konnen l. Yon bon ginen, yon fran ginen, li pa tiye. Yon fran ginen tou, li pa, depi w nan bagay wong, nan bagay louch, ou vin lakay li, li sispèk sa, li pap menm pran kòb ou a, paske li menm li la pou l fè byen, paske espri ki lakay li a, ki enkane nan li a, li pa la pou l fè mal. Mentnan gen de seri de moun, yo konn leve jwenn paran yo gen yon bagay, yo menm don, ebyen espri a vin travèse yo, ebyen pou yo menm, pou yo kapab fè kòb la, y ale, y al jis. Moun nan konn moun Jeremi, l al jis Okap, l al achte pren. Moun nan konn moun Okap, l al jis Jeremi, l al achte yon pren, li di pou l mete pren paske sa paran l kite pou li a, li menm li twò fèb, men li pa konn sa paran l te kite pou li a, se yon sòt de pwoteksyon li te ye, se yon sòt de jan pou l te kapab viv. Ebyen, vin genyen kounye a la, parapò, lè yon nèg kounye a la, ou konnen Izo vin devan w. Pa bliye Jimmy, fòs fè nwa, dyabolik la, sa yo rele fòs Satan, li menm li manifeste kay moun tou, Jimmy. Fò n pa bliye sa tou, se de fòs ki genyen. Gon fòs pozitif, gon fòs ki negatif. Enben, fòs pozitif la, se vre li la, men fòs negatif la tou, Jimmy, men li menm, li sou plizyè moun la tou. Men gen de moun, Jimmy, wè k ap fè de gwo leson, k ap fè de seri de gwo bagay, se avèk fòs fè nwa, fòs enfènal la, yo sèvi. Men konnen w pa di konsa, men fòs fè nwa, men li pa ka fè byen. Men fòs fè nwa, li ka fè yon byen, men li p ap dire, paske li menm, fòk li detwi, fòk li bwè san, fòk li tiye. Men kounye a la, lè yon nèg ou ta di w ou se yon ougan, ou ta wè Izo parèt devan w, e ou konnen Izo parèt devan w, kisa Izo ap fè nan sosyete a, ou chwazi e fè de bagay pou Izo, ou tou wè moun sa ap di w Jimmy, ou pa ka kritike nèg la, konbyen tan ou pa kritike l, ou pa konnen kounye a la ki kote li plonje, èske li pa nan fòs fè nwa, nan fòs enfènal la, kote ann di kesyon dyabolik la, kesyon satanik la, èske se pa la li menm li souche? Men si moun nan se la li menm li annafè, ann di se yon disip e satan, se yon disip e dyab la, e kounye a la Jimmy, se kòb li l ap fè ansanm avèk Izo. Paske nou toujou di sa, yon moun k ap fè vrèman espirityalite, yon vrèman prèt vodou, yon vrèman nèg ki franmason, Jimmy, li ap dekante l de kesyon mal la. Depi w wè moun nan li asosye l avèk yon chèf gang, li asosye l avèk bagay k ap fè mal, moun sa Jimmy, li andeyò de la spiritualité, li andeyò de moun k ap fè vrèman mistik yo, Jimmy, li nan kesyon mazanza, li nan kesyon, ann di fòs fè nwa, fòs enfènal la, paske jodi a la, yon moun k ap tiye moun, ou pa gen anyen ou kapab fè pou li, men depi w nan pwoteje l, ou nan ede li, sa vle di ou nan menm linye ansanm avè l, ou nan menm fòs ansanm avè l, sa vle di ou gen yon fòs de pli, ou nan menm oskirite ansanm avè l, gon bagay li pa gen anplis, ebyen l al chèche l lakay ou pou wè kòman li kapab ogmante pouvwa ke li genyen an. Sa vle di nou toujou di moun yo sa, gen de fòs k ap dirije lemond la, yon fòs byen, yon fòs mal, men fòs mal la li anpil, li triyonfe anpil, e nou wè kòman lemond li vrèman ap panike, moun ap mouri tribò pa bò, e nou wè kòman moun ap goumen pou kesyon materyèl, e jodi a di youn nan bagay ki fè mal anpil, se kesyon moun yo plis kite e kesyon la spiritualité a, yo plis materyalize tèt yo. Olye pou moun nan li atache avèk la spiritualité pou wè kòman l kapab viv yon vi nòmal, yon vi demen si Dye ve li espere ke pitit pitit li yo kapab viv nòmal, ou wè tout moun ap goumen pou kesyon materyèl, yo antre nan dwòg, yo antre nan kokayin, e nou wè sa k te pase 7, 6, 7 jiyè la, de seri de nèg yo bay de seri de milyon vin sou yon prezidan lakay li, Jimmy, sa se moun ki gen de kontak avèk fòs enfènal, espri dyabolik, poukò wa, espri satanik, oditè, oditris chanèl Moun Afè Bon TV. Wi, bon, e nou pral kite sa, medam, mesye, nou pral pale de lòt sijè egzakteman. Evidaman, nou pral pran kèk, vwala. Vwala, e nou te di l nan kòmansman emisyon an, e dimanch, apati de 7 è di swa, e nou pral gen yon emisyon espesyal, kote ke se apati de Zoom, nou pral, n ap gen, e nou pral relye plizyè platfòm an menm tan, kote ke n ap gen Ralph Laurent, Tanbou Verite, nou ap la nou menm pèsonèlman, Chanèl Moun Afè Bon TV, n ap gen Bosta John bò kote pa l, nou ap gen Talk 509, nou ap gen Tcheko Pèp la an menm tan, e nou ap gen Bertho Info an menm tan. Donk nou ap plizyè rezo ki pral pale, ki pral fè de sijesyon egalman. E medam, mesye, apati de 7 è di swa, e 7 è PM. Donk n ap, se yon randevou. Bon, mwen menm, ou konnen mwen menm, depi m gen nouvèl yo, m pa ka kenbe yo, m pa ka pa ban nou l. E Rafik Antan di, Jimmy, kenbe l, se yon sipriz li ye. M di, wi, mesye, mwen menm se konnen pou m pa konnen l. Depi m konnen l, fòk m bay li. Evidaman, jan nou di l, a 7 è, a 7 è di swa. Malerezman, e m konnen gen nan nou ki pral mande nou kòd Zoom nan. Nou poko konnen si n ap bay kòd la, paske nou ta vle kenbe l kòmsi ant nou menm. Ap gen dè sijesyon, men w ap kapab patisipe jan ke w toujou fè l, e apati de telefòn, w ap kapab rele. Lè w rele, gen dwa se Eber k reponn, menm jan gen dwa se mwen k reponn, menm jan gen dwa se Ralph ki reponn. Nou pa konnen, men lesansyèl, jodi a la, wi, fòk nou met tèt nou ansanm e pou nou travay. Epi asosyasyon sa ke nou fè la, se ou k mande l, e nou vle pou lòt medya yo anbake ladan tou. Se pa yon bagay Jimmy, se pa yon bagay Ralph, se pa yon bagay Eber, Busta, non. Nou vle tout moun ki ap mache sou menm liy nan, sou liy pozitif lan, sou moun ki wè limyè pou peyi an, sou moun ki di, an nou retire zam, an nou retire zam nan men jenn gason sa yo, an nou fè yo pran konsyans, an nou bay jenn sa yo pikwa, an nou ba yo pèl, an nou ba yo travay, medam, mesye, se sa nou kanpe, se nan sa ke nou kwè. Nou pa kwè nan voye minisyon, nan voye zam. Paske mwen menm, malgre ke m pase videyo an, sa deranje m. Paske se pa yo ki dwe, ki ta dwe ap mouri kounye a la. Se moun sa yo ki ap ba yo zam nan, k ap ba yo minisyon. Se yo ki dwe tonbe. Men mesye, nou menm tou, fò nou pran konsyans. Jodi a la, kiyès k ap mouri? Se nou k ap mouri. Wi, n ap salye Bèta, wi. E wi, Salomon, jan nou di l apati de 7 è, e pli ta, talè konsa, nou ap an dirèk e avèk tout lòt medya yo. Nou swete ke gen medya ke m pa site la, ki ta kontakte m, e keseswa kontakte yo, pe enpòt lòt mesye yo, pou nou rantre nou nan team nan, team limyè an. E wi, frè m. Enben, Jimmy, team limyè, depi w wè limyè, ou wè se yon bagay k ap klere sou fènwa, se yon bagay ki prepare pou wè kòman l kapab mete peyi a nan bòn direksyon. Enben, n ap di tout moun, nou konnen nou gen yon sèl randevou 6 fevriye a pa rapò ni sou plizyè, ann di medya, chanèl YouTube yo, pa egzanp, chanèl Moun Afè Bon TV, Bouska John, Eber Tanchon, nou gen Zen Lakay News, epi n ap genyen plizyè lòt chanèl ankò ki ap patisipe ansanm avèk nou pou n wè kòman nou kapab panche sou kesyon dosye Ayiti a, men nou konnen apre Jovenel Moïse, apre lanmò Jovenel, asasina prezidan Jovenel Moïse, fòk nou konnen kisa nou pral fè, nou pa ka rete kwaze de bwa nou tou pou n di bon prezidan mouri tout est fini, non fòk nou kontinye batay pou n wè ki lòt altènativ ke n ap genyen pou n wè kòman rèv prezidan Jovenel Moïse la pou l pa mouri, pou n wè kòman nou kapab batay avèk anpil aksyon prezidan te kòmanse poze e nou wè gen anpil inogirasyon ki kòmanse fèt, menm lè anpil nèg te konn di Jovenel pa t konn fè anyen, nou wè pandan ke Jovenel pa t konn fè anyen Jimmy, men nou wè gen anpil inogirasyon k ap fèt, men nou ta renmen konnen èske se Ariel Henry ki gentan nan ti bout tan sa l gentan fè tout bagay sa yo oubyen se kontinite Jovenel ap fè, paske gen anpil moun konn di Jovenel pa t ap regle anyen se manti l te konn ap bay, men nou wè anpil inogirasyon ap fèt la Jimmy, sa vle di te gon travay ki t ap fèt. Enben pou rèv prezidan pa mouri, pou diskou prezidan te gen pa mouri, pou batay prezidan gen an k ap fè pa mouri, enben nou tout nou oblije kreye yon gwoup ke rele Team Limyè pou nou wè kòman nou kapab gen yon nouvèl altènativ la, pou nou wè kòman nou prezante bay ansanm de moun k ap viv nan dyaspora, poukwa pa moun k ap viv ann Ayiti, pou nou wè kòman nou kapab libere peyi a anba grif mafya sa yo ki kenbe peyi a depi 200, plis pase 200 zan Jimmy. Enben jodi a nou di fòk nou batay pou nou retire Ayiti nan sa li ye a. Se vre prezidan Jovenel Moïse se yon Tousen Louvèti ki te kòmanse prepare batay la, ann di ki se tankou si nou ap antre nan istwa Dayiti n ap di se yon Tousen Louvèti, si n ap antre nan Labib la n ap di se yon Jan Batis ki t ap prepare teren an pou Jezi, enben se yon Tousen Louvèti ki t ap prepare teren an pou zansèt yo, nou kapab di si prezidan an kòmanse fè li fè premye pa, nou menm fòk nou fè 99 pa paske li fè pi gwo pa a jiskaske yo asasine l, nou menm nou pa gen dwa dekouraje, nou pa gen dwa di n ap kwaze de bra nou pou n di tout bagay fini, non, poko gen anyen ki fini, sa vle di se yon bousòl, se yon pou lanmò prezidan Jovenel Moïse la Jimmy, nou kapab di se yon sòt de enèji, yon sòt de fòs, vwala. Pou kapab fè nou kanpe goumen, kanpe goumen, kanpe goumen, paske nou pa di sa, si Tousen Louvèti te mouri, tout zansèt yo te di yo kwaze de bra yo, pa t ap genyen 1804 an, Lè Eli te, lè Jan Batis te vini, li te vin prepare chemen lè l te mouri, nou ta, t ap di pa t ap gen Jezi. Sa vle di nou menm fòk nou kontinye nou menm batay pou n di rèv prezidan an pa ka mouri, sa vle di n ap tann tout moun un peu plus tard à 7 è di swa kòman nou pral brase lide, bat bouch ansanm pou nou wè kòman nou pral poze pwoblèm peyi a ansanm, sa vle di nou tout envite, nou tout konsène paske nou tout se Ayisyen, nou tout renmen Ayiti, Jimmy, menm lè nèg la ap fè peyi a mal, Jimmy, men nou tout pral gen yon plan pou nou wè kòman pou nou defini yon plan pou peyi a pandan kèlke ane, Jimmy, men sèlman n ap prepare yon lòt altènativ pou n bay peyi a, pou nou wè kòman nou kapab kontinye batay avèk rèv prezidan Jovenel Moïse. Oditè, oditris chanèl Moun Afè Bon TV. Wi, vwala, e Salomon, nou pral pran Lionel pou nou konkli, e letan ke nou pran kèk apèl, evidaman, pou nou kite moun yo reyaji. E zanmi, wi, Lionel, an nou konkli, frè m. E Jimmy, m pa t vle pèdi fil dide mwen pa rapò a entèvansyon m t ap fè, san ke m pa t ap pran kontrepye entèvansyon de Salomon. E Jimmy, m ap di yon sèl, m ap di yon bagay pou ke nou fini, e sa ke m ap di, nan peyi a, nou bezwen e stope ce qu'on appelle l'hypocrisie et la traîtrise. Lè nou di lipokrizi, la traîtrise, nou nan yon konjonkti kote ke peyi nou an tonbe dans ce qu'on appelle la famine profonde, kote ke gen anpil grangou. Men mwen sonje dènyèman, Jimmy, m al an pwovens, mwen pase yon kote ap fè yon seremoni, mwen wè anviwon 21 bèf mare, 21 bèf mare, kisa k ap fèt? Y ap fè seremoni, swadizan vodouyizan. Anpil bannann, anpil yanm reyini, yo pral bay dyab manje. Men jounen jodi a la, nou nan yon konjonkti kote ke krim k ap fèt anndan peyi a, se de krim de fason mistik. Se vre, mesye bandi yo ap fizye moun ak zam, men kote mistik la tou, nou oblije pale de sa paske se yon reyalite lakay pa nou. E si n fon kout pye la Sendomeng, pa gen sa, men pou n fèmen dosye n ap di, kantite jèn, kantite de jèn, jèn gason, jèn fi, e swadizan e espri lwa chwazi, lè yo pa dakò sèvi, sèvi lwa a, lwa a fè yo fou, e fè yo pran lari ap, e, avèk bagay yo nan men, nou konnen reyalite sa a, e kanmenm nou konnen l nan peyi pa nou. E kantite moun k ap sibi e kout poud yo ba yo, Jounen jodi a, pou fè yon ti, pou fè yon biznis an Ayiti, yo mande w fò w met zonbi ladan l, fò w met dyab, e sinon, lè w gade wè, e yo voye kout maji, bagay w ap dekline. Donk, m panse jan de reyalite sa a lakay pa nou, fòk nou yon ti jan e klè a tèt nou. Jounen jodi a, fòk nou vire, vire do nou bay, e ce qu'on appelle la traîtrise, la sorcellerie, pou nou, pou nou reyèl. Tout peyi, se teknoloji k ap avanse, tout peyi, se lasyans k ap pwogrese e nou menm bò lakay pa nou, nou rete nan afè lwa, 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 vodou, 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 e nou vin pi, pi sòt, pi grangou, pi lèd, e se nou menm ki toujou ap bòl blan nou, n ap mande a tout lòt nasyon, e jounen jodi a, nou toujou kwè se ameriken, se peyi enperyalis yo ki fè nou pa ka devlope, men m panse ke li enpòtan pou nou fè yon retwospeksyon bò kote pa nou, pou nou tounen fas nou, e retire nou bò kote e ce qu'on appelle la négativité, pou nou travay, pou gen, pou gen devlopman, pou gen ledikasyon, e jounen jodi a pou nou ka vin yon peyi. Donk, m panse ke afè vodou a p ap mennen nou nil pa, ni zafè relijyon an tou p ap mennen nou nil pa, kote ke legliz fè w konprann ke ou pa sipoze pran planin, se nòmal pou w ap fè 6, 7, 8, 9, 10 pitit, 12 pitit, sou pretèks ke planin se peche. Donk, m panse de pratik pou nou divòse avèk yo, pou nou ka vin yon vrè peyi, e lè sa a, Ayisyen ap sispann rayi Ayisyen. Lè w wè yon Ayisyen parèt, kèlkeswa peyi w ye nan mond lan, ou pa oblije pè ankò, paske se yon reyalite, Ayisyen, kèlkeswa peyi li rive, majorite Ayisyen, yo oblije pè frè yo, yo oblije pè konfrè yo, konsè yo, pa rapò a reyalite a. Donk, n ap kite dosye sa a pou n fini, e nou swete ke Jimmy, peyi a, e menm li va pran lòt chimen, yon lòt, nou kab di, nan kad sitiyasyon n ap viv la, e pou ke jisteman gen chanjman ki fèt nan tout bagay, e sitou, sitou nan dosye mistik la, e pou sispann ensekirite, sispann alimante ensekirite a, sispann alimante, eben, tiyeri ki gen nan peyi a, moun ap mouri pasi pala, donk nou panse ke li enpòtan pou nou te fè yon ti pale sou sa. Donk, Salomon, ou konnen, m pa gen pwoblèm avè w, men dèfwa nou konn. An nou avanse, an nou avanse, an nou avanse, paske sou kesyon jistis la, e bagay mistik sa pa enterese nou la pou kounya, medam, mesye. E an nou plis reste, jodi a la, nou deja 6 fevriye, e evidaman, n ap poze nou kesyon an, e selon ou menm, kisa ou panse ki pral fèt, paske se pa lontan, en. Sa fè lontan la nou tande misye ap di, an tann 7 fevriye. Tout aksyon ki gen pou fèt, se 7 fevriye. Se 7 fevriye. E mwen menm, m te gentan ban nou opinyon, m te gentan di nou yo tout se sou blòf yo ye. Bon, pli ta, e pou pa di 7 fevriye an, nou pral wè, e se si e sèten n ap branche bonè, bonè, bonè. E m panse ke tout lòt mesye yo egalman, y ap branche pou nou wè egzakteman kòman sa pral pase. Pa gen moun ki gen yon boutèy nan men yo la. E bon, antouka, avan ke nou ale, medam, mesye, pou nou ta pran kèk apèl, e n ap raple w ke pa rapò a pon an ki inogire, zanmi sa a t ap pale, m wè ke videyo sa a, anpil moun ap kritike l paske, bon, e ou konnen se yon ansyen, oke? Misye se yon ansyen, lè l pran mikwo an, l ap pale, fason l ap pale a, ou ta ka di, gen moun yo di, a, misye se yon egare, gade yon moun prezidan Jovenel te pran. Non, se yon bagay, fòk nou wè l sou yon lòt ang, sou yon lòt dimansyon. W ap gade ke lanmò prezidan Jovenel tèlman choke misye, jiska mentnan ou kapab wè misye pèdi sans li akoz de lanmò an. E rezon ki fè nou di w sa, jiska mentnan gen moun ki poko kapab konprann e sa k pase an. Donk se yon chòk li ye pou yo, pou li. Vwala, an nou envite w tande ti ekstrè sa. Petèt si w potko wè l, pi pa la swit n ap avanse, medam, mesye. Depite Calvi, nou konnen ou batay anpil. Tankou prezidan Jovenel te toujou di l, depite pon an, ou pa bezwen pale anpil, n ap vin sou ou. Men jodi a, se gras a ou menm, nou gen pon sa a avèk prezidan Jovenel e tout lòt moun ki kontribiye yo. Nou konnen ou gen de mo pou bay popilasyon an. Mèsi. M ap salye, m ap salye. M ap salye tout moun ki toujou rasanble isi a. Pou m di nou, tou sa, tou sa ki te pou di, pou fè ke peyi a, peyi a konnen tout devouman ke m te mennen pou frè prezidan Jovenel. Te menm arive di, depi se lè ou wè mwen, kòm chanje non mwen, depite pon. Men alò, lè sa m kòm avanse, tou sa k fèt la, pa t ka fèt pou kò m. Te bezwen kolaborasyon tout kouch sosyal la. Soti nan delegasyon, soti nan lameri, soti nan leklèje, tout te toujou prè pou tande mwen. Sou kisa m ap avanse pou sikonskripsyon an, an patikilye de Wòch Bato jiska isi. Pou Premye Minis Ariel Henry, c'est avec le cœur joyeux que la commune des Anglais vous accueille ici. Nous sommes convaincus que le premier pas qui s'ouvrit. Vwala, bon, nou pou nou, nou stope la. On fason pou m di nou, medam, mesye, w ap gade, e sa, enfo sa ke m ban nou an la, se moun ki pwòch li, ki di nou ke depi ke prezidan Jovenel mouri, e, medam, mesye, li pa la avèk nou, ebyen, moun ki te konn prezidan an byen, nou pa wè gen anpil ki fè silans, daprè sa ke m konprann, gen anpil ladan yo la ki fè silans, se pa vle yo fè silans, e pa vle yo ta vle fè silans lan non, ebyen, se paske yo poko kapab, jiska mentnan, e pran chòk la. E se sa ki vin jwenn nou, medam, mesye. Evidaman, e nou kapab konprann. Se pa yon bagay ki fasil menm. Sitou lè moun nan te pwòch ou, pou wè jan de bagay sa rive, ebyen, e li pa fasil. Li pa fasil, fò nou eseye konprann e sitwayen an. Evidaman, e nou pral konkli avèk mesye yo, nou pral pran kèk apèl. Se wikenn, ou menm ki ta vle reyaji, e sa ap fè nou plezi. Kòman ou wè 7 fevriye an, e bò kote pa w, kisa w swete, kisa w ta dwe, ou panse ki kapab rive? Pa bliye nou pa gen yon boul de kristal pou nou ta di se sa k pral fèt, men ou menm, kòman w wè bagay yo? Hein, se enpòtan. Kòman w wè bagay yo, medam, mesye? Kisa k ta dwe fèt pou jwenn satisfaksyon la? E wi, an nou konkli, Lionel, an nou konkli frè m. Èske Lionel gentan ale? Bon, Lionel gentan ale. An nou konkli Salomon. Epi pou nou pran kèk apèl, si moun yo byen vle reyaji. Wi frè m, an nou konkli. Ebyen, Jimmy, n ap konkli konsa, n ap di moun yo rete mobilize, rete trè konfyan, rete sansibilize youn avèk lòt, paske nou konnen lwen, lwen pa wè jistis pou prezidan Jovenel Moïse la, l ap vini, men pou l vini fòk nou toujou rete nan chèn solidarite sa, kote youn ap soutni lòt pa rapò avèk nan kesyon mouvman k ap fèt tribò pa bò atravè mond lan, sa vle di n ap tann tout moun lendi k ap 7 jiyè. Lendi k ap 7 fevriye pito, lendi k ap 7 fevriye 2022 a, akonte de inè rive katrè devan Nasyonzini pou n al mande jistis pou prezidan Jovenel Moïse. Tande byen mezanmi, lendi k ap 7 fevriye 2022 a, soti inè rive katrè, n ap tann tout moun devan Nasyonzini pou n al mande jistis pou prezidan Jovenel Moïse, men an menm tan tou pou n al mande yon komisyon dankèt e n ap mande avèk Nasyonzini pou yo pale avèk madam Lalin pou yo retire an palan de Ariel Henry nan figi moun nan paske Ariel Henry pa ka rete premye minis lan. Men toujou n ap di tout moun ankò yon fwa mèsi pou ekout yo, n ap swete yo bon dimanch, bòn semèn, n ap di yo pa bliye pataje emisyon sou WhatsApp, Facebook, Instagram e an menm tan tou n ap mande pou moun yo ale bò kote klòch la pou yo kapab abòne avèk chanèl Moun Afè Bon TV, chanèl santi bon, chanèl klere a, sa vle di li enpòtan e lè ou abòne avèk chanèl la, depi gen emisyon w ap jwenn notifikasyon. Jimmy n ap di tout moun babay, n ap pale enpe pita pou yon lòt edisyon nouvèl. Vwala, e mèsi, mèsi Salomon. E an nou deja salye zanmi sa. E medam, mesye, n ap raple w ti ekstrè videyo sa ou wè k ap jwe la. Ebyen, se prezidan Jovenel ki t ap pale de eleksyon, oke? M pral pèmèt nou tande l talè konsa, men an nou salye zanmi sa tou dabò. Wi, bonjou frè m. Bonjou frè m, kouman w ye la Jimmy? Happy, happy weekend, bon, bon weekend. Sa m ta renmen di w, le 7 w ap anba, bò Nasyonzini an? Non, non, li p ap posib pou nou paske si nou gentan fè kalkil lan, si nou ale lòt bò an, nou p ap kapab difize. Wè. Nou p ap kapab difize. M ap fè efò pou m ale anba, but lè m vini, si m gentan achte popcorn mwen, m gentan achte soda mwen, ji mwen, m pral chita gade nan YouTube, m gade nèg ki pral pran makak. Paske Ariel pa pale. Nou espere sa. Paske se yon movie k pral gen, paske gen anpil nan nèg nèg tranzisyon sa yo k pral pran makak, paske se sa m wè k pral rive la. M gentan achte popcorn mwen, m gentan achte ji mwen, m ap ret tann nèg ki pral pran makak pou m ap ri yo nan YouTube. Paske nèg sa yo se bann ransè yo ye, se ranse y ap ranse a peyi a. Ni Ariel ki kenbe peyi a, li pa pale konsa, fò l fin fè kòb l ap fè a pou l al mouri. Ou konprann sa m vle di w la? Non, men sa se mechanste. Yon moun a 72 an, 73 an, kòmsi ki kòb ou bezwen la ankò la? Ki kòb ou bezwen? Li pa bezwen l, but nan yon sans li bezwen l pou l ka fè antèman l, yon antèman prive, ou konprann sa, se pa yon moun ki pral nan antèman. Chaje. Ou konprann sa m vle di w? Mèsi frè m. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Donk ou menm, jan w wè 7 fevriye an la, sa vle di ke se yon 7 fevriye, ou pa panse kapab gen divèsyon, e sa ke sa nou wè k ap fèt la. Si pral gen, se nèg ki pral pran makak, Jimmy, mwen di w sa, gen anpil nèg ki pral pran makak anba a, ou konprann, paske yo pral mete ti gwoup pa yo pou yo sòti, pou yo ap fè ti dezòd, lapolis pral prepare pou yo, pou yo al kale yo. Ou konprann sa m vle di w la? Se sa m pral ret tann m ap gade, paske pa gen anyen ki pral fèt vre. Nèg yo pa ka antre nan palè, yo pa ka lage Ariel. Ou konprann? Paske nèg sa yo se yon bann ti sousou. Ou pral tande yo te manke pran, yo te manke ti, yo te manke si, yo te manke sa. Yeah, se yon bann ti sousou, paske depi yo tande anbasad pale, kouman, Core Group pale, yo pè, yo antre ti kò yo paske yo pa vle pèdi ti viza yo. Ou konprann sa m vle di w la? Yo pa Sa vle di ou menm ou deja prevwa yon senaryo ki pral fèt la. On fim. Se yon movie k pral fèt. E sa fè m di w m gentan gen popcorn mwen, m ap ret tann m pral manje. Men pandan w pale de sa, kote nèg sa yo, mesye Gonayiv yo, m tande yo te met manda dèyè yo. Mesye sa yo, M pa konnen, te gen yon nèg ki te pale avè w. Tande, tande byen sa m ap di w. Te gen yon nèg ki te pale nan radyo la, li te di tout nèg sa yo gen bòs yo, nèg ki te joure Babekyou a. Tout nèg sa yo gen bòs yo. Depi w wè yo fin ba yo yon ti kòb, tout nèg sa yo antre anba kòb. Ou pa tande pale de yo ankò. Se konsa li ye nan peyi a. Ou konprann? Non, pa de sa. Non, m ap pale w mesye sa yo ki te Gonayiv, ki te tire. Se sa m vle di w la la. Nèg sa yo gentan, yo gentan ba yo yon ti kòb, yo achte yo. W ap wè tout mouri ti kò yo. Pa gen bagay 7 fevriye k pral pale. E lè yo pa gen kòb, w ap wè nèg sa yo frape. Se konsa l ye nan peyi a. Depi w wè pa gen kòb, y al frape yo fè bri, menm jan André Michel toujou fè. Depi w wè bagay la pa mache pou li, li kòmanse di w, o gouvènman sa pa bon, opozisyon deyò. Ou konprann? Se konsa li ye. Antouka, pa gen pwoblèm, men antouka nou wè ke mesye yo, antouka yè, mesye G9 yo frape. Bon, antouka, mwen menm, nou pa pale twò vit. An nou kite mesye yo fè sa y ap fè an, men An nou gade, an nou gade. Se konsa pou nou fè l. Mèsi frè m. Men si gon pyès teyat k ap moute la vrèman, se m panse ke se mesye Akò Montana yo, mesye Youri yo, yo menm ki te di yo pa nan Ariel, e nou wè ke Ariel achte tout. E sa se si e sèten, medam, mesye, pandan popilasyon an nan grangou la, ou pa bezwen etone. Bon, ou wè pandan n ap pale la, ou pa tande, ou pa tande yo? Sa vle di ke geto a la kounye a la, se kòb k ap bay la kounye a la. Pa etone de sa. Lajan ap bay pou nèg fè silans. Hein? Se egzakteman. Ou tande konbyen milyon ap debloke? Ebyen, jisteman, milyon sa yo debloke sou tout fòm. Jimmy, Jimmy, on bagay m bezwen mande w, m pa konnen si l verifye. Èske se vre yo p ap fè kanaval la? Wi, kanaval la kansele, li ofisyèl, kanaval la kansele. Ebyen, se la w wè pwoblèm nan. Kòb kanaval sa pou yo ta fè kanaval la, yo pral bay nèg yo pou yo pa fè dezòd. E sa k pral pase la? Men fò nou di ke kanaval la, si kanaval la te fèt, li pa t ap bon pou Michel Martelly, non? Non, men menm pa se bagay kanaval la, akoz de Jovenel ki mouri, nou pa gen Jovenel la. Bagay kanaval sa, ane sa e pou yo te e pou yo pa t fè l menm, pa t gen nèg ki te dwe nan voye djaz pou al fè moun danse. Gen plizyè djaz la ki te gentan ap prepare la pou y al choute sou Martelly. Ou konnen, e sa fè m di nèg sa yo, yo pa ayisyen. Paske se yon bagay yon bagay ki istorik ki pase nan peyi sa. Yon prezidan mouri, se peyi a k mouri. E pou nèg sa yo te revandike dwa yo, di yo non, akoz de sa k pase. E nou pa gen yon prezidan nan 7 fevriye, se pou nèg sa yo te solidè avèk Jovenel Moïse. Ou wè menm mizisyen sa yo pa kè, se politik yo antre nan politik, se fè mizik, fè moun danse, yo bliye tout bagay. Konprann, yo pa kè de peyi a. Mèsi anpil. Konprann? Mèsi frè m. Montana, Louisiane, tout se menm. Pa gen okenn diferans. E vwala, e bon, an nou pèmèt ou tande ti ekstrè sa tou piti, medam, mesye. Pi pa la swit nou prale, paske la m ap gade lè a, m pa twò wè si lè a te gen, si l te gen tout tan sa. Men lesansyèl, an nou tande ti ekstrè tou piti. Nou gen kèk jou nou pa tande vwa prezidan. Prezidan Jovenel, ou manke nou. Nou pati la. M pa kwè m bezwen pale, tout moun wè nan tout peyi a, kote. Frè m, chak sè m ki nan politik k ap tande m la, m ap mande yo pou yo resezi yo, pou nou te ka di Ayiti se pou nou tout li ye. Pa gen pèsonn ki sipoze pa ladan l. Ou menm jodi a ki bezwen pran pouvwa nan ti pas kout, ou pral pran pouvwa pou di ekip ki la ou mete l deyò, epi 1 an apre ekip ki la a tounen pi rèd. Sa vle di lè l tounen kounye a ou menm, li pral soti pou mete w deyò. An nou tout ansanm, nou met men pou nou wè nan ki sitiyasyon peyi a ye, pou ke peyi a nan refòm konstitisyonèl n ap pale a, refòm sa a k ap pèmèt nou gouvène peyi a, refòm sa a k ap tabli bon jan ekilib ant 3 pouvwa Leta yo. Sa vle di, m vle pale de pouvwa lejislatif, pouvwa jidisyè ak pouvwa egzekitif. E jan mwen te di l nan diskou premye janvye 2021 an, ane sa a se ane kouran, ane konstitisyon ak ane eleksyon. Jan nou konnen, nan zafè kouran an, nou wè l. M pa kwè m bezwen pale, tout moun wè nan tout peyi a, kote ki pi lwen yo, kote moun te konprann poto elektrik pa t ap janm ka rive la, jodi a, tout kote sa yo, genyen poto elektrik k ap rive nan yo pou rezo elektrik konstwi, pou sistèm solè. Vwala, nou tande ekstrè an, medam, mesye, en? Nou tande ekstrè an, sa vle di ke sa se 2021 an. 2021 an, sa vle di prezidan Jovenel te gentan ap pwomote kesyon ane eleksyon, medam, mesye. Vwala, vwala. E wi, nou pral pran kèk apèl, jan nou di la, nou deja gen zanmi sa sou lig nan. N ap salye w, frè m, kòman w ye? Wi, alo? Bonswa, bonswa Jimmy. Bonjou madam, bonjou, kòman sa va? Nou byen. Jimmy, m ap kalkile prezidan jodi a la se prepare li t ap prepare malèt li, pou li te pou lendi si Dye ve pou li te remèt lòt prezidan an pouvwa a. Kounye a asasen yo gintan asasinen prezidan an. Kounye a m pa kwè sa mesye a sot di la si sa si se vre. Pase tout moun ki t ap pale di 7 fevriye, y ap tann 7 fevriye. Nou pa t toujou di Moun yo pa ka ret tann 7 fevriye, pèp ayisyen an menm ki Ayiti ki nan mizè nan grangou, yo wè moun yo fin asasine prezidan Ariel, yo konnen byen Ariel nan lanmò prezidan se li non nimewo 1 nan lanmò a. M pa kwè pèp la ta ka kite pouvwa a nan men Ariel, Ariel pa Bondye. Fò pèp la leve avèk popilasyon an leve. Menm jan yo te mete Jean Claude Duvalier deyò, yo te mete Aristide deyò. Fòk met Ariel deyò nan peyi a pou tèt lame a, pou lame a te kenbe pouvwa a pou jiskaske prezidan k ap vini an, k ap vin fè eleksyon. Li te mèt 4 mwa, 5 mwa pou kanpe pou fè eleksyon nan peyi a, mwen e sa m te ka panse. Ariel p ap regle anyen, nou pa bezwen eleksyon ak Ariel. Ariel se pou Martelly l ap travay avèk pou li met Martelly prezidan epi pou li lage nou nan tchouboum nèt. Paske m kwè fò pèp ayisyen an ta leve kanpe pou yo kanpe e nou te panse se lame a k t ap pran pouvwa a nan men Ariel, antre nan palè nasyonal pou met Ariel deyò ak tout akolit li. Se pou sa nou di, an nou swiv, an nou swiv. Kòm pou lenstan nou pa gon, nou pa gon boul de kristal, pa gen moun ki konnen egzakteman kisa k pral fèt. E nou ta swete sèten bagay, men èske se li k ap fèt? Paske la nou wè ke se yon batay k ap fèt la, se yon rapò de fòs. E bon, rapò de fòs sou tou lè zang, e sitou rapò monetè, se kiyès ki gen plis kòb pou achte moun, pou achte si, pou achte sa. E san konte entènasyonal lan. Donk, se serye. Mèsi anpil, madam. Men, ban m di w yon minit, frè m. Entènasyonal la, se pèp ayisyen an k pou leve pran drapo Lawousi, kòm ou toujou pa vle di, ou pa di anyen de sa k grav, men drapo Lawousi k pou leve. Paske Jimmy twòp tan, konbyen tan depi w leve timoun, ou tande ameriken ale avèk nou, kisa nou benefisye nan ameriken? Nothing. Se sa, se sa. Men nou menm kounye a, menm jan tout lòt peyi ap alye avèk, prezidan te gentan siyen avèk Lawousi. Kounye a, fò se yon moun ki te anndan, si te gen moun ki t ap regle yon bagay serye nan pati Ariel la, bon, ki te pou antre tande, ou panse, ou panse, medam, mesye, la, ann serye. Gade pwoblèm, m pa konn si, madanm, si w okouran de sa k ap pase ann Ikrèn la. Ok, Larisi vle anvayi Ikrèn paske li pa ta vle ke Lèzetazini gen de lyen pwòch avèk Ikrèn. Ok, la Ayiti, se si se te son lòt kontèks, nou konnen, men èske èske ann di si Ayiti ta vrèman ale vè Larisi nan yon dimansyon vrèman pou nou ale, pou nou gen de rapò tout bon, tout bon avèk Larisi ou Lachin. Sa k ap pase Ikrèn nan, m pa, èske se pa sa ki kapab rive Ayiti? Èske menm jan nou wè ke Lèzetazini, menm jan nou wè Larisi ap eseye anvayi Ikrèn, èske Lèzetazini pa pral eseye fè nou menm bagay lan? Paske ou konnen ke Ayiti chaje avèk enterè, Ayiti gen lò, gen yon ekip richès, yo konn sa deja. Èske se sa yo, èske se pa sa yo pral eseye fè? Donk, gen bagay nou pa konnen, men lesansyèl, jan nou di l, fò nou ouvri zye nou kanmenm. Mèsi anpil. Wi, fò nou ouvri zye nou. Jimmy, koute frè m, m pa kyè. 4 fwa de pli pito nou gen kwayans Lawousi ke Ameriken. E pa pou anyen Lawousi ap vin fè pou nou, men lè y di w l avè w, l avè w nan bon tan, mi nan move tan. Vwala. Antouka, mèsi anpil madam. Ebyen mèsi mon frè, pase bòn nuit. M panse sa k pi enpòtan la, moun ke nou bezwen ki pou ede Ayiti, se nou menm ki nan dyaspora. Se nou k pou met tèt nou ansanm pou n retire peyi a nan sa l ye la. E mwen m se plis nan sa m kwè, e tout bon. Vwala, e an nou salye zanmi sa, nou pral pran, bon, m pral salye yon zanmi la, misye Ayiti la kounya la, ok, mesye sa yo ap prepare pou 7 fevriye la, e nou pral tande kisa ke sitwayen ap di nou, ki preparasyon k ap fèt. Nou poko konn kòman entènèt la pral pase, èske entènèt la ap kite nou pase byen? Ou konnen Ayiti tou gon pwoblèm de rezo. E pou lenstan, sa sòn, sa sòn, men ok, vwala, nou jwenn li. Zanmi, e n ap salye w frè m, kòman w ye? Nou salye w Jimmy, nou la, nou ap batay, n ap goumen, n ap goumen avèk satan. Wi, wi, yo anpil wi, yo gen plizyè tèt. E bò kote pa nou mesye, se nou k ap prepare e beton an la, e gen se sèten gen bagay nou p ap di sou lèzond. Men kòman preparasyon an ap fèt bò kote w, bò kote pa w zanmi? Bon, e ou konnen nou ap fè preparasyon nou e timidman paske ou konnen jan bagay yo vin ye la, jan w di l la, nou vin pa ka vrèman e ap di tout bagay sou lèzond, men e wè pa wè 7 fevriye la, e tout bagay prèske fin sètòp pou nou pran lari a, pou nou kontinye mande jistis pou prezidan Jovenel Moïse, epi pou nou di ke 7 fevriye se pral deja fen manda Ariel Henry ke pou l mete l a dispozisyon a lajistis paske nou menm nou deja pa rekonèt Ariel Henry kòm chèf leta nan peyi Dayiti paske si nou pran sou pawòl sa Rodolphe dja di ke mesye yo bay pou Ariel Henry a non l ap site trè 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 fò e nan asasina prezidan Jovenel Moïse alò nou di 7 fevriye deja nou deja nan lari a pou n kontinye batay la pou n kontinye mande jistis pou prezidan Jovenel Moïse. Wi, pandan, wi, se si e sèten, pandan n ap pale de sa, nou pa bliye Don Kato, medam, mesye, e rapò dcpj an site non Don Kato e nan lanmò prezidan, en. Mwen, nou pa pale de sa souvan, men fò n pa bliye sa egalman, medam, mesye. Jodi a la, nou wè fo rasta sa a, li fè silans. Popilasyon an pa tou pran yon bò l, li pa di l anyen. E jiska mentnan, menm yon manda poko ofisyèlman ta desène a Don Kato, e piske nou wè menm rapò sa site non l. Donk, gen ke, il y a des questions à se poser. E wi frè. Wi, alo. E, vwala. Mèsi anpil. Bon, nou entènèt la ap bay pwoblèm. Zanmi, m ap salye w, kòman w ye? Alo? Wi, bonjou madam. Bese son an pou nou. Bese son an, bese son an, nou tande nou an eko. Alo, alo Jimmy? Wi, m ap tande w. Yeah, bonswa. So, de tout fason, pèp ayisyen k ap viv ann Ayiti yo, moun sa yo gen moun isit y ap di bay voye lajan ba yo, voye lajan ba yo. Depi jou prezidan Jovenel yo te fin fè asasina sou prezidan Jovenel la, jou sa tout moun yo te sipoze pran lari chak jou pou yo fè manifestasyon pou tout sa moun ap fè akò, akò, kò, Louzyàn, toupatou, moun sa yo te sipoze pran lari, e pa 7 fevriye pou yo t ap tann pou yo voye Ariel ale. Yo te sipoze pran lari chak jou fè manifestasyon. Koulye a y ap tann 7 fevriye epi yo met polis deyò, polis pral mete gaz, vide gaz nan figi yo, fè tout sa yo kapab, paske tout polis yo lan koripsyon. Koulye a yon moun pa konnen a kiyès moun ou annafè avèk moun ki lan gouvènman sa yo. Tout se vòlè, tout se kidnapè, tout patisipe lan touye prezidan, tout jij yo, tout komisè, 99 sou 100, tout moun sa yo ta sipoze lan prizon. E pa lan prizon penitansye non, Fò Dimanch ou wè te gen avan lè prezidan Divalye te la, Bon, se la bon, kòman, kòman Fò Dimanch te ye pou nou menm, ann di ki pa t gentan konnen Fò Dimanch? Wi, lan Fò Dimanch pou moun sa yo ta ye jij, premye minis, tout moun sa yo Ariel revoke, mete lòt, mete lòt. Moun sa yo tèlman se yon moun ki fini, moun yo tèlman fini, yo pa egziste ankò sou moun, e pa moun yo ye, men Boulos, Dimitri, dènyè moun, dènyè asasen ki patisipe lan touye prezidan Jovenel, epi yo tout Yo retire yo, yo klin yo, yo blanchi yo. Kou wè moun sa yo pa moun. Moun sa yo se moun pou yo ta just pran yo mawon pra 50 lan pye yo, epi lage yo lan mitan lamè pou reken al manje yo. Paske lè w ap gade moun sa yo, poukisa sa yo pran peyi a? Sa y ap fè avèk peyi a la? Peyi a se yon peyi kankou tout peyi wi. Tout peyi, l son peyi kankou tout peyi, e paske politisyen k ap viv ann Ayiti yo son pakèt mechan touyèd moun, vòlè, asasen, yon pakèt ganstè dwèt long, chat. Moun sa yo se moun pou yo ta just koupe tèt yo, lage yo lan lari a pou chen manje yo. Vwala. Mèsi anpil madam. Ok, mèsi Jimmy, m kontan m antre wi. Ke Bondye beni w. Vwala, bon maten. E bon, nou prale salye zanmi sa, m byen kwè ki Ekwatè. E paske gen moun ki ap rele nou tout kote, medam, mesye, se tout kote. E n ap di zanmi sa pran, kenbe liy nan pou nou. Wi, e zanmi, e wi, n ap salye w, kòman w ye? Wi, e m ap tande w frè m. Yeah, pwoblèm nan, nou ka fè yon ti pale prive, m pa konn si w ka rele m aprè show a. Oh, ok, bon, e, bon, ou gen yon chans sou yon milyon pou jwenn mwen. Paske m ap trè okipe, m ap trè fatige aprè. Ebyen, mèsi anpil. Mèsi anpil. N ap pran lòt apèl la, men an prive, m a eseye wè si m kapab jwenn zanmi an. Wi, e, zanmi, m ap salye w, kòman w ye? Wi, se ou menm, ann ale. Bon, Jimmy, sou dosye Larisi an, m panse si Ayiti ta gen yon bon relasyon avèk Larisi, m panse bay sa k ap pase Ayiti kounye a ka vin pi grav, paske ou konnen byen Ameriken avèk Larisi pa melanje. Sa w panse de sa? Non, men se bon. Bon, gade, kòm nou, gade, kounye a la, nou nan dosye prezidan Jovenel la, Sa se yon lòt gwo deba li ye, kesyon Larisi an. E m p ap antre ladan aswè a la. Ou konprann? Yon lòt lè nou kapab fè deba. Nou kapab fè deba paske la nou 6 fevriye. E an nou konsantre nou, an nou rete avèk enèji an sou kesyon jistis prezidan. Paske m panse se sou sa. Ben m panse ke bon, menm bò kote Larisi, mwen menm m kapab fè kritik sa. Omwen, yo te gen dwa sòti yon tweet, yo te gen dwa. Bon, an nou wè pou 7 fevriye kisa y ap di. Bon, se pou gade jan ou wè Larisi ap mache, paske Larisi rete tou dousman l ap tann, l ap tann, l ap tann, paske l konnen Ayiti ap vin sou li. Ou konprann sa m di w lan? Gade depi tan dat nan yon bazèl avèk Ameriken, Ameriken pa fè anyen pou nou. Vwala, non, m toutafè dakò, m toutafè dakò, jan nou di an, men, an nou fè yon batay alafwa, paske la, pafwa se n ap fè twòp bagay an menm tan, nou kapab pèdi popilasyon an. E jan nou di l, n ap pale sou sa yon lòt lè, frè. Ok, m kite w, ba yon lòt moun pale. Wè, wè, n ap gen tout tan pou nou pale sou sa. Li enpòtan. Li enpòtan. Vwala, paske sa se yon lòt deba ki trè enpòtan. E jan nou di l, bon, N ap gentan fè konba sa. Vwala, bon, nou menm, sensèman, bon, nou prale, e nou p ap rete pli lontan, se wikenn, jan nou di l, n ap, nou si nou ta dwe tounen pli ta, pli ta, e a 7, bon, evidaman, n ap, nou ka gentan tounen avan sa, men a 7 è di swa, medam, mesye, se yon randevou kote ke, e tout, plizyè platfòm, e nou pral reyini nou pou nou fè yon sèl, donk, e n ap gen, jan nou te gentan di l, n ap gen Bosta, n ap gen Ralph, n ap gen, Tcheko Pèp la, Zen Lakay News, n ap gen Bertho Info, n ap gen egalman nou, kòman, kòman ti dam nan rele an? Antouka, Talk 509, n ap gen l avèk nou. Epi pa la swit, bon, m panse nou pral pale. E ou menm, kisa w konprann? Paske pa bliye sa nou pral fè an, ebyen ou menm tou w ap kapab patisipe. Avan ke nou ale, m ap jis pran apèl sa, e aprè n ap di mèsi. Zanmi, dènye apèl, m salye w. Wi, m salye w tou Jimmy, kòman w ye frè m? Nou la, nou la, nou anfòm, e ou menm? Monchè, m la m ap gade frè m ou wè, depi mouri a frè m, m pa konn kijan m dòmi prèske non men, ou wè kilè li li 6 è edmi di maten, aparèy men m ap tande emisyon an depi l kòmanse a wi frè m, konprann? Depi disparisyon prezidan Jovenel Moïse, m pa yon nèg ki janm vrèman dòmi kòmsadwa. M konprann, m konprann, m konprann. Pwoblèm mwen, Vwala, ou konn pwoblèm mwen, pwoblèm mwen, sa vle di ke si m wè prezidan Jovenel Moïse se yon nèg ki t ap ranse nan peyi a, ki pa t ap fè yon bagay serye pou pèp la, sa te gen dwa pa t fwase m jan sa fwase m. Men, frè mwen, nan moman, nan moman la, frè m, depi 1986, se premye fwa nou gen yon prezidan ki te opouvwa ki pa vòlè wi, frè m. Premye fwa wi. Nou gon prezidan ki te opouvwa ki pa vòlè wi. Ou janm tande gon ayisyen ke nèg pral vin ofri l 2 milyon dola kap refize l, kap di non se kouran l bezwen pou pèp la genyen? Ou pap jwenn yon ayisyen non. Ou pap jwenn sa non vre, ou pap jwenn sa vre non. Non monchè, ou pap jwenn yon lòt ayisyen. Se domaj. Monchè m jwenn anpil ayisyen ki te konn ap, ki te konn ap repwoche m. Ou konprann, lè m te konn ap defann prezidan Jovenel Moïse. Ou konprann? Anpil Ayisyen te konn ap repwoche m, aprè gen anpil ladan yo tou, gen Ozantiy ki rele m ki di monchè, ou te gen rezon, de trik kòmsa. Pou gade pou wè Ayisyen, ay Gonayiv, Ayisyen ap rele m k ap di m monchè David, ou te di m prezidan t ap travay, m te konn ap di w se pa vre, pa gen anyen k ap fèt. Se kounye a m ap wè, m ap dekouvri sa prezidan t ap fè, m ap dekouvri, bon, gen yonn la menm nan se lè l wè pon, pon nèg yo inogire a, misye ap di mesye tout bagay sa prezidan t ap fè, epi pou m di ben vwala. Monchè se bagay sa frè mwen ki frape m anpil. E sa k plis frape m ankò, sa k plis frape m ankò, se lè m ap gade la pou m wè Etazini, Etazini pral aksepte pou yon nèg ki gen non site nan asasina yon prezidan, chèf, chèf pou okipe, pou okipe kèlkeswa eta nan peyi, nan kèlkeswa Etazini la, kèlkeswa eta nan peyi Etazini, nan peyi Etazini yo la yo, yon nèg ki gen non site nan, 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 ou konn sa k rive Jimmy? Ou, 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 minis britanik la t al nan yon fèt, lefètke fèt nan moman kovid, pa t gen dwa al nan fè fèt menn. Yo di l fò l demisyone pou sa wi. Wi, imajine, yon ti bagay konsa. Wi, yon ti bagay senp konsa, yo mande l demisyone epi alevwa nou menm. Alevwa nou menm pou yon non site, ou konprann, Ariel montre byen klè ke Moïse. ikonpri Michel Martelly. Paske si Michel Martelly pa t konplis nan lanmò Jovenel Moïse, fò Michel ta, Michel Martelly ta e nèg ki rele Liné Balthazar ta Jovenel Moïse, li takinen Jovenel Moïse. Li pa janm ouvè djòl li pou l di anyen. Misye dèyè tout sa yo k ap fèt la yo frè mwen. Monchè frè mwen, on sèl bagay mwen menm m ka di w, si pèp ayisyen, si pèp oze kite on nèg tankou Dimitri Vorbe, frè mwen, enben nèg mwen, Ayiti fini wi. Ayiti fini wi frè m. Si nèg sa yo gen malè retounen mete pye yo nan teritwa peyi Dayiti frè m, Ayiti fini. Kòman w menm pou nou gen, pou nou gen tout zantray nou, zansèt konprann, ki pèdi lavi yo, ou konprann, pou ban nou yon bout tè, jounen jodi a pou se Arab ki soti nan peyi yo, Liban, lòt kote, ki vin pran tè a, ki vini pou mete nou deyò ladan. Antouka. Epi nou aksepte sa. Se sa, bagay la grav frè m, se poutèt sa nou menm n ap kontinye fè batay sa, e nou p ap stope. Mèsi anpil, ou konnen fò nou ale. Monchè, batay la frè m, fò n kontinye fè l. Sa fè m anpil plezi, ou konprann, sa fè m anpil plezi. Vwala, nou wè liy nan ap koupe. Mèsi anpil. Nou pap lage. Nou pap lage. E nou pa gen dwa lage tou non. Mèsi anpil. E nou prale medam mesye, se bon nou dezole paske la nou wè ke gen moun ki te lòt moun ki te vle reyaji. Men malerezman fòk nou ale. Pou ke peyi a nan refòm konstitisyonèl. Chak frè m, chak sè m ki nan politik k ap tande m la, m ap mande yo pou yo.